2021 sila. N ap di, jan n te deja anonse l nan tit jounal lan, 2 jou, 2 moun mouri anba bal yè swa zòn plas Vètyè nan vil Kap Ayisyen. Li te bò 9 è konsa, kote nèg sou moto pase yo louvri kout bal sou moun ki te kanpe nan espas sa a e vwala 2 moun sòti blese. Alò 2 moun mouri pou n di byen. N ap gen pou n gen plis detay sou sa nan jounal lan, sitou nan ribrik Wonn Pwovens yo avèk kolaboratè nou Guino Duvernay. Le pwen nan aktyalite a, jan nou te di l lan mezanmi, nou konnen depi aprè lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse, enben anpil aktè nan sosyete sivil lan mete tèt yo deyò pou kapab reyalize reyinyon sou reyinyon, komisyon sou komisyon, pou kapab sòti avèk yon kri, avèk yon solisyon nan kriz peyi ap konnen la. Enben nan anpil aktè sa yo, genyen sa n kapab di anyen pa rive sòti aprè 2 jounen diskisyon atravè yon konferans politik komisyon k ap chèche solisyon ayisyen nan tèt t ap òganize pandan wikenn nan. Sèten militan politik yo ki te prezan deside kraze dezyèm jounen an ayè dimanch lan nan Levilat kote yo te prevwa siyen akò a. Pòtpawòl Alyans Pèp lan, Didier Benel, li menm repwoche komisyon an, li di ki ap jwe jwèt anba tab akoz yo pa janm prezante dokiman konplè an ki dwe siyen an. Militan sektè demokratik lan kritike konpòtman gwo ponyèt sèten nan manm komisyon sa, li di k ap regle zafè pa yo. Ann koute Didier Benel nan mikwo kolaboratè nou Alix Gauthier. Bon, pale anpil la, se kisa ki genyen? Nou genyen, m te kapab di plis pase yon semèn, depi ke nou menm o nivo sektè demokratik ak Alyans Pèp, nou nan yon seyans de travay avèk yon komisyon ki la pou kapab pote yon solisyon a layisyèn. Ke nou menm o nivo sektè demokratik la, ke nou menm o nivo Alyans Pèp, ke nou menm nou t ankouraje. E nou t ankouraje tout lòt moun, tout lòt gwoup fòs viv anndan nasyon an, nou te ankouraje yo rantre, mache nan inisyativ ke komisyon sa a li menm, o nivo de sosyete sivil la mete kanpe a. Men, nou vin rive nan wout ke nou vin wè moun yo, jwèt y ap jwe a, nou vin konstate ke yo de movèz fwa. Poukisa m di yo de movèz fwa? Paske ni nan la rezèv, gon dokiman ke yo te dwe bay. Lè yo bay dokiman, yo bay sèlman 5 paj, dokiman gen 25 paj ladan l, yo bay sèlman 5 paj. Nou sòti la rezèv, nou gen, jodi a fè nou 3 seyans de travay ke la n ap fè la lan Levilat, yo pa bay dokiman ankò. Nou, yè nou te gen yon konferans politik ke nou fè lan Otèl Montana, ke dokiman an te dwe siyen. E piske yo pa t bay dokiman ankò, se sa ki koz ki fè seyans politik la, konferans politik la pa fèt. Lè w ap gade, lè nou soti lan atik premye anndan dokiman an, li pral fini nan atik 19. Soti nan atik 19, nou pa gen 20 jiska 62, li pral kòmanse nan 62 pou rive nan 70. A mon grand étonnement, Magalie Comeau Denis pral di nou ke yo pa t gentan korije atik 20 yo pou rive 62, men yo korije atik 63 pou rive jiska 70. Sa di nou di se yon enkoyerans grav. Sa vle di nou menm o nivo politik la, e jan nou wè moun yo ap fè a, se kòmkwa m te kapab di menm lè se yon inisyativ ke nou menm nou di o nivo politik la ke nou aplodi a de men nou, men se kòmkwa ke mwen menm jan m sot di la, Magalie Comeau Denis avèk TED, yo gen yon bagay tou fèt nan men yo. Paske jan Magalie ap pale avèk moun, se kòmsi se yon moun li tèlman wè l gentan chèf nan sa k pral fèt la, paske li tèlman gen yon misyon nan men l, misyon ke l gen nan men l lan, li tèlman wè l gentan byen livre misyon an, pral delivre misyon an, ebyen l pale a moun nenpòt ki jan. Men nou menm n ap mande respè e n ap mande yon konsansis lajman laj. Paske jodi a nou menm onivo Alyans Pèp e Sektè Demokratik la, nou gen plis pase 10 an n ap batay anfas rejim PHTK a. Men jodi a ou pa ka vin jwenn de moun ki pretann ke yo te nan sosyete sivil, lè w pran yon moun tankou Magalie Comeau Denis ki se reprezantan AKO, epi l ap di w li pa nan politik. Ou se manm yon pati politik, ou pa nan politik. Sa vle di kisa? Sa vle di jodi a nou menm n ap mande tout moun, n ap mande yo pou nou kapab jwenn yon konsansis lajman laj. Menm jan ke y ap mande tèt ansanm nan, nou menm se tèt ansanm tou n ap mande. Men n ap mande yo gen respè pou moun, paske sa k ap fèt la, nou bezwen yon solisyon. Nou pa bezwen djòb. Tout moun bezwen travay. Men sa n ap fè la, nou p ap fè l pou djòb, n ap fè yon bagay pou peyi a. Paske jodi a, si nou kite tranzisyon sa a mal fèt, mal òganize anndan peyi a, demen maten nou menm k ap goumen, k ap fè politik anndan peyi a, menm lè y ap fizye moun sou pil fatra, menm lè gen pwoblèm, menm lè gen kidnapin, menm lè gen pwoblèm ensekirite, nou p ap ka pale nan politik la. Youn nan pòtpawòl Antant Nasyonal la ki te patisipe nan diskisyon yo kwè komisyon an te fè erè pa l nan fason yo òganize aktivite demach la tankou yon dokiman ki pa t janm pare, sa kreye mefyans lakay sèten patisipan. Delson Cius kwè komisyon an manke metrize jwèt aktè yo nan espas politik frajil sa. Pòtvwa Antant lan kwè l nòmal pou militan politik yo gen dout sou sèten pwen. Ann koute l. M panse sa k pase la li pa nouvo e an tèm de reyalite politik, paske lè w nan yon espas gen tout enterè sa yo, gen tout kontradiksyon sa yo, il arrive que à chaque fois ke w antame de demach pou ta retire peyi a nan yon sitiyasyon difisil, w ap toujou fè fas a sa yo. E se sa ki fè les acteurs de la société civile et les acteurs politiques, yo dwe dabò chèche apreyande, ankò konprann kòman jeu d'acteurs a fèt nan espas politik la. Paske yè, mwen te Montana, nou fè yon jounen ap travay ansanm. Mentnan, aprè jounen travay sa a, e nou te rive dakò sou kèk pwen. Mentnan, veritab anje a, nou pa t rive pèse l. Veritab anje a, se kisa l ye? Kòman n ap rive mete yon ansanm de mekanism an plas pou ke nou fè chwa de yon prezidan avèk yon premye minis epi kòman gouvènman an pral monte. Donk, m panse tout akò ki tante jwenn deja antre pol yo ki pa janm ka rive aplike a, se la yo rive bloke. E se sa k ap pase la a. Donk, veritableman, il y a des organisations de base et populaires ki gen de revandikasyon, m panse ki jis, paske yo nan batay la, yo la, yo gen de revandikasyon tou, se nòmal pou yo fè yo pase. Mentnan, m panse gon pwoblèm an tèm de kapasite dòganizasyon, m panse la li vrèman pou bokou nan pèmèt nou rive la, paske pa le fèt ke lojistik la pa byen òganize, manke konsètasyon, manke entegrasyon, nou panse ke se sa menm ki eksplike tout sa n ap konstate la yo. Anfèt, wi, pwoblèm sa a te poze o debi yè. Yè nou travay sou 19 atik. Donk se 19 atik la ki te de prezan la. Se pa tout dokiman, paske nou pa t travay sou tout yon dokiman. E anplis, nou pa t ap janm ka pase nan siyati si dokiman an pa pataje pou tout aktè yo li dokiman an, pou yo wè èske sa yo gen kòm aspirasyon an pase. Paske, kisa l ye? Gon pakèt pwoblèm. Non sèlman n ap poze pwoblèm dòganizasyon, gon pwoblèm de konfyans, epi gen de pwoblèm tou de manipilasyon. E an matyè politik, dènye a ki se manipilasyon an, ou pa ka fè fi de li. Mentnan, se ki kapasite w genyen ou menm kòm aktè k ap òganize, sa w ap ofri kòm altènativ la, èske se yon altènativ ki vyab e ki teni kont de ansanm enterè ki eksprime nan konjonkti a? E m panse sa a pou bokou nan pèmèt nou rive la. Wi, demach la enteresan. Wi, n t ap gade kòman pou n jwenn yon mizopwen antre sosyete sivil e sektè politik. Men mentnan, èske tout sektè politik yo reprezante? Non, sa se yon premye pwoblèm. Kisa nou antann pa sosyete sivil? La a, fò n te fè deba sou li. Èske pa lefèt ke ou idantifye plizyè gwoup anndan yon sektè ka di yo se sosyete sivil? Fòk sa fè deba. Mentnan, èske ansanm daktè, pòl politik e lòt pati politik e ansanm òganizasyon popilè yo reprezante? Petro Challenger èske yo reprezante? Sa a fò n wè l. Èske peyizan reprezante? Wi, fò n wè l. Èske gon ajennda politik ki ap teni kont de revandikasyon sosyal e popilè yo? Tout sa yo fò yo te sou tab la. E m panse se la an tèm de kapasite òganizasyonèl ki ta pral kreye yon kriz de konfyans ki pral ba w tout sa n ap viv la. 5 è 55. N ap toujou rete avèk diferan aktè ki te prezan nan kad rankont sila, gwo reyinyon sila yè nan Le Villate nan Petyonvil. Gen pwofesè Josué Mérilien ki lage responsabilite gwo deblozay sa ki pete ayè nan Le Villate lan sou do sèten aktè ki vle retounen ak PHTK sou pouvwa sou yon lòt fòm, daprè pwofesè Josué Mérilien. Sendikalis lan ki fè pati komisyon sa fè konnen yo pral reyini prese prese pou siyen akò final lan. Pwofesè Josué Mérilien te pwofite voye jete byen lwen pozisyon Core Gwoup lan ki apiye chwa Ariel Henry kòm premye minis lan. Sendikalis lan anonse mobilizasyon devan lokal BINUH pou kontrekare desizyon sila. Ann koute Josué Mérilien. Sa nou di la a, nou di ke peyi a nan yon sitiyasyon difisil e se nou Ayisyen ki apre a retire l kote l ye la. E yè, se yon konferans politik pou kote gon akò de prensip sou kòman pou yo moute ekip gouvènmantal la ki te pran rèn peyi a pou nou soti nan ensekirite nou ye la, pou pèp la ka rale yon souf. E m panse ke pa rapò a pwojè sila a, gen anpil lòt pwojè paralèl, gen de nèg ki pa dakò pou ke gen de moun kredib, gen de moun ki kredib ki pran rèn peyi a, yo bezwen repwodui PHTK ankò avèk de gadyen sistèm peze souse. Sistèm kòwonpi, sistèm gang sila. E se sa nou di ke popilasyon an pa gen pou l kòman bese lèbra. Nou gen pou n kontinye mobilize, e pèp la rete mobilize, e ke komisyon an, komite dapwi an, e tout lòt aktè ki enplike yo ap reyini rapidman pou yo finalize. Core Group la, ki oze ap bay presyon, ki ap pale de kesyon gouvènman. De kèl dwa? Donk, m panse ke popilasyon an, se nou menm Ayisyen ki dwe pran, m ta di, chaj pou poutèt gouvènman, se pa BINUH, se pa Core Group, ki se yon bann, m ta di, gang òganize kont peyi an, ki dwe, m ta di, ap pran devan pou bay, kòman, de iltimatòm jan fè la. Epi pèp la leve kanpe, e nan semèn nan, ap gen aktivite mobilizasyon devan BINUH, n ap gen dè demen nan kad konferans de près pou anonse kisa k ap fèt kòm mobilizasyon pou retire peyi a kote la, e kòm mobilizasyon pou akò ki jwenn nan li aplike. Pwofesè, men kisa ki alabaz ajitasyon militan yo la? Bon, m panse ke gen kòm sa k ap fèt la a, sa k ap fèt la a, li deranje anpil moun. Paske yo bezwen kontinye avèk PHTK sou lòt fòm. Sa l di bezwen avèk PHTK sou lòt fòm? Bon, m panse ke nou konnen kon anpil nèg la ki deja bezwen monte gouvènman, e nou wè ke mafya nan entènasyonal la dèyè yo, yo bezwen, ta di, e kwoke yon ekip gang nan kou peyi a, atravè yon gouvènman gang, nou di ke sa pa pase. E m panse ke se yo ki alèv la. N ap sinyale akote konferans politik sosyete sivil la t ap òganize ki reyini aktè nan divès branch nan politik la ak nan sosyete sivil la, gen plizyè lòt rankont ki t ap òganize nan peyi an. Nou aprann gen yon delegasyon depatman Deta ki rantre pandan wikenn nan pou vin fè presyon sou aktè yo pou kapab jwenn yon solisyon ansanm avèk ak kriz k ap brase bil peyi a. Bon, yo oblije rantre paske yo santi pwoblèm nan se nan mitan politisyen yo. Nan mitan politisyen yo li ye paske gen yon tweet ansyen depite Alfredo Antoine fè, e m kwè anpil aktè wè l, kote l di, vrèman, nou te swete oubyen te mande pou nèg bannann nan ale, bon, men la, nòmalman, aprè 10 a 11 jou aprè, nou kapab jwenn yon antant. Bon, mouche blan genlè santi gen pwoblèm nan mitan ayisyen vrèman, li ap gade sa l ka fè. Se yon fason pou m kapab di la, genyen Core Group lan, Core Group lan li menm ki mete yon kominike deyò nan dat ki te 17 jiyè an. Kisa Core Group lan di nan kominike sila? Core Group lan ki konpoze avèk anbasadè peyi Lalmay, Brezil, Kanada, Espay, Etazini Damerik, Lafrans, Inyon Ewopeyèn, reprezantan espesyal Òganizasyon Eta Ameriken, reprezantan espesyal Sekretè Jeneral Nasyonzini. Byen Core Group lan fè apèl avèk sa n rele yon fòmasyon gouvèneman konsansyèl e enklizif nan objektif pou ankouraje tout pou ankouraje premye minis dezinye a Ariel Henry pou l kapab pouswiv avèk misyon li ki se pou pèmèt ke nou kapab mete pou l kapab mete kanpe sa n rele yon gouvènman pou l fòme yon gouvèneman. Pandan ke Ayiti li menm ap fè fas avèk de grav pwoblèm, manb Core Group la eksprime e swete ke ansanm aktè politik, ekonomik nan sosyete sivil nan peyi an yo kapab sipòte plènman otorite yo nan ansanm efò y ap fè pou kapab retabli sekirite sou tout teritwa nasyonal la e sitou zòn ki aktyèlman la ki gen gwo vyolans k ap degaje ladan yo kote gang achte zòn sa yo lajan kontan. Enben li mande ke pou kapab pran tout dispozisyon atravè enben gouvèneman sa a ke li mande avèk doktè Ariel Henry premye minis dezinye an pou l kapab òganize bon jan eleksyon, eleksyon pou senatè ak depite, eleksyon prezidansyèl lib, jis, transparan, kredib nan yon delè ki pa twò long e asire ke chak sitwayen kapab benefisye sa n rele sèvis adekwa ke Leta dwe ba yo. Se sa Core Group lan li menm, jan n di a, sanble la dirije l tèt dwat vè doktè Ariel Henry. Ou wè sa k ap di pou premye minis demisyonè Claude Joseph e Joseph Lambert tou ki sou tab la k ap pale. Men ban m vini avèk, toujou avèk doktè Ariel Henry li menm kote gon ansanm pati politik ki deja desolidarize yo avèk doktè Ariel Henry, men doktè Ariel Henry ki reponn avèk ansanm de estrikti sa yo. Premye minis Pòtoprens 18 jiyè 2021, kidonk ayè dimanch lan, medam, mesye, sinyatè pwotokòl antant nasyonal yo voye l ba li. Madam, mesye, chè konpatriyòt, mwen fè n konnen mwen resevwa akize resepsyon nouvèl korespondan ke ki pote dat 16 jiyè 2021 an. Mwen vrèman pran sa a kè e mwen renouvle volonte mwen inebranlab pou m travay avèk tout pitit peyi an pou n kapab jwenn sa n rele yon apezman nan sitiyasyon peyi ap konnen a, sitou tansyon sosyal e politik peyi ap konnen la. Pou mwen menm, li saji pou ke peyi an li menm, atravè ansanm fòs viv nasyon an, pou nou kapab jwenn sa nou rele vwa e mwayen pou nou simonte, fè yon depasman de swa, pou jwenn yon solisyon avèk ansanm grav difikilte peyi ap konnen dènye tan sa yo e kote revandikasyon popilasyon an li menm yo anpil. Mwen pwofite okazyon sa pou m pale avèk e diskite avèk tout yon ansanm de sektè pou m eksplike yo kontrent epi obstak ke ki sanse la lye avèk konstitisyon pou m kapab mete yon gouvèneman de rekonsilyasyon lajman laj, sitou konsansis. Li klè ke pa gen dout ke dwe gen yon dyalòg laj e yon dyalòg enklizif nan objektif klè pou n kapab etabli sa n rele yon gouvènans piblik demokratik anndan peyi an e ki nesesè. Mwen antann kontinye travay an etwat kolaborasyon avèk nou, avèk tout fòs viv nasyon an, men avèk tout sa tou yo menm ki angaje yo nan inisyativ sa pou pèmèt ke peyi a kapab gen sa n rele yon gouvèneman konsansis, yon gouvèneman enklizif, yon gouvèneman laj. Pèmèt mwen eksprime, moman pale a la, apresyasyon ke m genyen pou patriyotis nou e lit ke n ap mennen pou demokrasi a nan yon nan lit nan objektif pou m kapab m ap batay nòmalman pou m pèmèt ke gen sa n rele pwofite de opòtinite a pou m rasanble tout fanmi, tout pitit peyi a pou m kapab kreye sa n rele yon anviwònman pwopis pou yon retou fonksyonman nòmal enstitisyon repiblikèn yo, pou pèmèt ke Leta kapab retounen fonksyone nòmalman. Mwen konsyan rezolisyon kriz politik aktyèl peyi an la, sitou ekonomi an, enben, li adrese, li dwe adrese nan tout nivo, avèk tout lejitimite, pou nou teni kont tou de revandikasyon popilè la, pèp ayisyen an. Nan sans sa, dyalòg la, li inisye avèk tout aktè, e fòk gen patisipasyon tout moun, e fòk gen sa n rele yon vizyon e ki pral konstitiye sa n rele yon bon pwen de depa. Li klè pou n kapab ranfòse e pousuiv avèk sa n rele fòmasyon gouvènman ki se pral yon gouvènman konsansyèl e enklizif. Ke. Selon dènyè enfòmasyon m gen, yo di m se Ardouin Zéphirin. Dayè li te gen mas, li te gen kach nen, m pa t wè kiyès. Men, yo di m se Ardouin Zéphirin. Lè Martine fin desann avyon an, wè Ardouin Zéphirin ki t ap epole l, lè m di w epole l la, se sou do Ardouin Zéphirin li te met men l pou l pran apui pou l desann. Ou wè yon Ardouin Zéphirin k ap tann yon lanmen nan men Martine Moïse. Okontrè, Ardouin Zéphirin anvi pote men an bay Martine Moïse pou pran yon lamen, kwa m te ka di yon salitasyon. Men, Martine Moïse pa t gen sa nan tèt li. Anfas Martine Moïse, se te Claude Joseph. E se te Claude li te vize. E Martine Moïse, li mache sou Claude, li bay Claude yon lamen m pa konprann. Twazyèm konsta, se ke m di w li desann, li pa t gen beki. Li koupe cheve li. Mwen di w, youn nan konsta yo se ke m pa konprann lanmen l bay chèf la, li bay Claude Joseph la. Li ba l yon lanmen tèt chaje e l souke men Claude anviwon 7 fwa. E lòt dènyè konsta m fè, dènye konsta a, se ke Martine Moïse te chaje de sekirite etranje bò kote l, o pwen ou, lè yo fin met Martine Moïse nan machin, Claude parèt, se yon sekirite etranje k manyen Claude sou bò do l, sou zepòl li, li di Claude tchoula kò w, fèmen pòt machin nan. Oke! Li fèmen pòt machin nan. Avèk konsta sa yo, mwen di tèt mwen, En en. Gen de kesyon fò m poze. A byen si gen de kesyon fò m poze. E mwen wè Martine Moïse k al nan zòrèy Claude, li di l on ti pawòl, men a mon avi, Martine Moïse pa ka di yon pawòl k ap pran 3 a 4 segond, paske avanse bò tèt Claude la pa t pran 4 segond. M ap imajine l sa l ka di l nan zòrèy la. Ok? M ap imajine m kisa l ka di l, men s on kole tèt ki pa dire anviwon 4 segond. Ok? Nou pral gade sa yo zanmi oditè. Nou pral gade yo ansanm. Nou pral gade sa yo ansanm. E m di w sa. M wè yon Martine Moïse, depi lè l ap vini, m wè, o, apa l koupe cheve l. E premye konsta m fè. Dezyèm konsta m fè, se jile pa bal la. Martine Moïse ka jile pa bal. E l te gen de pitit li ak li tou, de pitit yo tou de tou te gen jile pa bal. A vin lage kò l atè a la. Ay Martine pa vin lage kò l atè a la. Men zanmi oditè, di tèt nou Martine sa n ap gade a èske l te pran 3 bal? W ap wè m toujou di sa m pa janm renmen fè bòz, m vin repete, lè w wè lè m ap pale de yo m di selon jij de pè a Martine Moïse pran 12 bal, e Jovenel Moïse pran 12 bal, Martine pran 3, selon jij de pè a. Èske Martine mwen wè la te pran 3 bal? E ou wè kote y ap rale d'autres foto ke Martine te deja malad nan ponyèt dwat li. M wè lòt foto kote y ap bandaj, te gen bandaj nan ponyèt Martine deja. Sa vle di ponyèt dwat la k nan echap la, petèt Martine abitye malad ladann deja. Hum? M panse li enpòtan pou nou gade sa yo. Lòt dosye m gen pou m gade menm si m p ap ret sou li se laveni, se, kòman m te ka rele sa? Bon, le retour du leader de Fanmi Lavalas, Jean Bertrand Aristide. Jean Bertrand Aristide, ki tounen sou sòl la vandredi, nan peryòd m ap fè boustè a la, depi vandredi lè m, premye bagay m di, Aristide ap sou sòl la talè la. E Aristide, avèk patizan e senpatizan l, ki t al akeyi li, li desann avèk madanm li Mildred, ki te gen bò kote l doktè Maryse Narcisse. Epi lidè a ba yon ti bo kòm jan l abitye fè l, li pran yon anbilans, l ale. Aristide ki tounen, aparamman, m pa medsen, men lè w ap gade l, ou wè li sanble reprann kò l. M te konfime la Jodson deja la Aristide pa t gen kowonaviris, li te gen epatit. Aristide ale Kiba, li fè yon ventèn de jou e l tounen, lè w ap gade l, ou wè l tounen gaya pa rapò avèk jan l te ale. E m panse Aristide, men m pa konprann misye. Dèfwa yon ansyen prezidan fè yon nòt, dèfwa yon ansyen prezidan nan yon sitiyasyon ou wè li fè yon tweet, Aristide pa fè anyen ditou li menm. M pa konprann. Dèfwa ou wè la fanmi Lavalas reyaji, ou wè Maryse Narcisse siyen, ou wè Maryse Narcisse sesi sela, ou wè Jodson ap frape. Men m pa tande misye menm, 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 menm pa yon tweet. M ap mande m si se tèlman misye pèsonèl oubyen tèlman l pridan. Si se ta pridan, èske menm nan rezo sosyal, atravè Twitter, l pa fè yon tweet pou omwen gade pridans li an? Li monte anbilans, l ale. M wè de videyo tout devan lakay li. Patizan e senpatizan l yo t ap manifeste kontantman yo. Nou pral gade sa yo ansanm, zanmi oditè, e n ava di tèt nou, jiskakan peyi pa nou va gon prezidan, peyi pa nou va gon stabilite? Jiskakan? Miami Herald rapòte ke Jovenel Moïse, avan l mouri, li fè yon apèl a inè 34 nan maten pou l te enfòme otorite polisyè yo ke l te an danje, li te an gran difikilte e l te bezwen de ranfò. Si Jovenel jwenn ranfò a, e talè a. Lèzotorite polisyè. Oke? M ap repete sa m di a. Miami Herald, yon jounal ameriken, li rapòte ke prezidan oubyen ansyen prezidan Jovenel Moïse, a inè 34, li rele otorite polisyè yo pou l di l an danje. Si Jovenel jwenn ranfò, si Jovenel jwenn sekirite, se talè a. Oke? E m panse, e Miami Herald kontinye pou l di, lòske mèsenè yo te antre lakay prezidan repiblik la, yo te wè li, yo dekri pwofil li avèk yon lòt moun ki te nan telefòn. avèk de moun ki antre lakay li a, yo al sou prezidan an, yo tire sou li. Sa vle di, èske moun ki t ap di men kiyès ki prezidan an, oubyen moun ki t ap pale avèk moun ki t ap al tire l yo nan telefòn nan, kiyès yo te ye? E poutèt sa m di w, m p ap pran jès Martine yo alalejè. Lamen l bay Claude la, m pa ka pran l alalejè. Ti pawòl la l di Claude, oubyen ti jès, ban m rele l jès pito. Ban m rele l jès pito paske m pa kwè Martine ka gentan di Claude absoliman anyen. An mwens ke 2 oubyen 3 segond li apwoche bò zòrèy li a. M panse sa yo, nou pral gade yo ansanm, zanmi oditè. Lopozisyon, lasosyete sivil, finalman, si n pa kapab, met kò nou yon kote, bay de moun, peyi a gen moun ladan l. Peyi a chaje gason isit, jenn gason, jenn fanm ki ka fè politik, jenn gason, jenn fanm ki anvi fè politik. Li chaje de konpetans ann Ayiti e aletranje. M panse l absoliman, li ekstrèmman enpòtan pou gen de rat do kale la ki viv ke pa sistèm sa, ki jodi a pa ka pwopoze anyen, men pasyan m pa konn depi kilè y ap ban m altènativ isit mwen menm, pou m di tèt mwen, non, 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 fon kanpe. Fon kanpe avèk makak n ap fè yo pou omwen peyi a gen de moun ki ka pran de desizyon. Nou anpil wi. Nou anpil. M raple m Maryòt. M raple m akò janvye a. M raple m deklarasyon 26 avril. Nou t ap pale de padone. M raple m akò 5 jwen. M raple m dènye akò yo fè avèk Ariel Henry avan yè 9 jiyè a la kraze a. E yè, se te 19 jiyè, 18 jiyè, Levilat. N ap tounen an won, n ap fè makakri. Fòk omwen gen de moun ki pran desten peyi a an men, fòk gen de moun ki lanse yo nan batay la, fòk gen de moun ki antre dan la politik pou yo di ekip moun ki la yo, bon nou pa kapab, e sera, seta, se fini pou nou, piske nou pa ka bay peyi a yon altènativ. Kouman w ye frè m, bòn semèn. Bonjour Romanes, bonjour Rousseau, bonjour auditeurs, bonjour auditrices k ap tande nou sou pi gwo rezo radyo ayisyen nan lemond lan, Radyo Mega. Oditè, oditris, se douloure ke n ap dekouvri de pli zan pli ke sa k rele elit politik lan, li menm bagay avèk elit ekonomik nou yo, li menm bagay avèk elit entèlektyèl nou yo. Sa vle di senpleman ke s on bann kanay. M toujou di nan booster a ke lè m itilize mo m, m peze yo, m konn sa m di. Se la rakay ki asote on ansanm de bagay ki pa teni kont ni de enterè popilasyon an, ni de bezwen, ni de revandikasyon, epi k ap anfonse peyi a de pli zan pli nan labou, nan salte, nan fatra kote li a. Il faut ke Ayisyen konprann ke nou fèt pou nou gen yon sètèn lojik, yon sètèn koyerans pa rapò a tèt nou e pa rapò a imaj ke nou vann. Lè mesye Jovenel Moïse te fè yon koudeta sou palman an, li kraze palman an, li konstate pa yon tweet a minwi 1 ke palman an inegzistan, sosyete a te kwaze bra l, li pa t reyaji, paske jisteman nou te fatige de konpòteman deletè, nou te fatige de sa m ta kab rele vwayoutokrasi ki te sistèm ki t ap travèse anndan palman larepiblik la. Tout moun te bouke avèk yo, yo te anvi yo ale, yo te anvi foure yo deyò ak kèk kout pye. E lè mesye Moïse fè l la, peyi a te tasitman aksepte ke sa yo k t anba sou Bisantnè a, yo pa t itil nou anyen, yo pa gen anyen pou yo wè avè nou. Jodi a, si n vle koyeran, nou te aksepte tasitman, moralman, ke palman sa a k pa t itil nou anyen an, li te lè l te pou yo te voye l ale. Nou te klè nan sa. Nou te aksepte ke an fonksyon de sa konstitisyon an te di an, depite, senatè, fini. Menm sosyete sa a, aksepte ke mesye Moïse pral antre nan yon konbinezon avèk 10 vakabon pou l kenbe jisteman swadizan yon rès Sena. Men l ap gouvène pa dekrè. Se ilojis sa yo wi ki anndan sosyete n nan. Se ilojis sa yo ki genyen nan mòd tip de gouvènans ke nou gen ann Ayiti a. Si genyen veritableman yon tyè Sena e ke ou baze w pou di ke le Sena fonksyone toujou kèlkeswa kondisyon an, donk yon moun ki se chèf egzekitif la fò l teni kont de prezans tyè Sena a, ou pa kapab pran arete, ou pa kapab pran dekrè alò ke gon palman k la pou l lejifere akote w. Se jisteman mòd bagay sa yo ki fè ke nou retwouve n jodi a nan sitiyasyon ke nou ye la. An fevriye, Mesye Moïse ranvwaye de la Cour de cassation Madan Coq e yon ansanm dòt jij nan Cour de cassation. Sosyete a aksepte l paske jiska 7 fevriye 2021, Mesye Moïse te prezidan Dayiti, li pran de desizyon ke peyi a aksepte. Donk, jodi a, se menm bagay la, menm jan pou mwen menm, Sena a pa egziste a, menm jan an tou, gon ansanm de jij nan Kou de kasasyon ki a la retrèt, ki pa nan Kou de kasasyon ankò. Lan menm lojik sa a ke m ap kenbe a la, 7 fevriye 2021, piske konstitisyon, lwa elektoral la, li gon jan ke l te pèmèt mesye Moïse konstate vakans Sena a, lan menm linèt la, lan menm optik la, nou konstate ke manda mesye Jovenel Moïse li fini. Donk tou sa l fè apre sa yo la, tankou n toujou di lan boustè a la, te gon kidnaping ki fèt sou pouvwa politik peyi a, avèk konplisite elit nou yo, ki fè ke peyi a rantre lan yon dinamik, li gon bato ki san gouvènay, li gon bato ki san kapitèn, amatè ap eseye wè kisa l ka fè pou mennen nou on kote. Men n pa si ke n ap rive ni sou pò, ni Lonbè, ni ankenn kote. Nou ap ere. Gon on aksidan istorik ki pase. M pa kwè ankenn moun pral fè nou kwè ke sa k fèt la a se on bagay politik li ye. Pa gen anyen de politik ladan. Fò nou klè lan sa. A pati di moman ke mesye Moïse disparèt de la scène publique, il faut que sa k rele klas politik la, il faut que gwoup entèlektyèl ki t ap pran desizyon, ki t ap fè, fò nou kapab koyeran pa rapò a pozisyon nou. E koyerans lan di kisa? Li kòmanse pa di ke manda mesye Moïse te fini 7 fevriye 2021. Sa vle di tout ak li poze pa la swit yo, yo nul et non avenu paske la Repiblik pa rekonèt sa kòm etan yon bagay ki enpòtan pou li, yon bagay ki pou fè jesyon. Donk, jodi a, mwen pa ka konprann ke yon klas politik ki swadizan te kanpe depi 3 zan nan de pozisyon trè klè, depi 7 fevriye ki gen yon pozisyon trè klè, menm lè jodi a lan feblès li pa kapab ti rès sa k rete la kòm rès gouvènman Jouthe la, li pa ka pouse do l pou l mete peyi a lan yon sitiyasyon. Men m pa konprann tou ke jodi a, ke klas politik sa a k ap vin pale moun de Lanbè, l ap vin pale moun de Ti Claude, oubyen l ap vin pale moun de Ariel. Jodi a, fòk nou konprann sa k ap pase peyi a. Grand mas la, popilasyon an, li sidere de sa k pase lòt jou a. Li kanpe, l ap gade, l ap tann. Met byen lan tèt nou ke nou ka pwovoke lakay li yon firi anraje wi. Si nou konprann ke n ap kontinye lan menm tenten yo, lan menm bagay nou yo. Peyi a toujou di li swete pou l genyen yon tranzisyon de rupture. Jodi a, poukisa k fè ke nou oblije kenbe yon egzekitif a 2 tèt? Peyi a pa bezwen yon prezidan pwovizwa. Paske tout moun bezwen yon prezidan pwovizwa pou y al nan kabinè, pou y al nan konsiltan, pou y al nan sesi, pou y al nan sela. Mwen di l deja. M panse ke peyi a jodi a bezwen yon chèf dòkès ki se yon premye minis, ki se yon moun ki genyen non sèlman yon konpetans akiz, eksperyans klè, yon moun ki fè prèv li o zye de peyi a e o zye de lentènasyonal la. Paske mete byen nan tèt nou ke jodi a, BID, Bank Mondyal, Fon Monetè, Kominote Ewopeyèn, yo pa pral rantre lan yon lojik ede w soti lan maras ekonomik ke Mesye Moïse te mete w la ak ekip li a, si ke ou pa gen yon moun ki kredib pou pran Bank Nasyonal la pou mennen l yon kote. Ban m yon segond. Rousseau Ezechiel. W ap koute Radyo Mega gwo radyo a, li fè 9 è. Radyo Mega se pi gwo rezo radyo ayisyen gen sou latè. Se gwo bout tonton radyo a. W ap swiv la zanmi oditè premye randevou Booster pou semèn nan. Booster se emisyon pa w, emisyon de predileksyon nasyon. M panse kesyon nèg k ap voye moute pale anpil, tout nèg ap vin ak pwopozisyon pa yo. Rankont ap fèt sou wout Nò, rankont ap fèt Levilat, rankont ap fèt Montana pou fè makak. M panse sa, m ap vin sou sa nan dezyèm pati emisyon an. Bon m antre nan Martine Moïse, Aristide te vini. Ou wè foto Martine yo? Bon, Romanes, Martine te premyè dam. Jodi a Martine se senpleman on vèv ki pèdi mari l. M panse ke paj sa a fò n tounen l, paske gen de ijans ke peyi a bezwen pou n antre nan yon gouvènans seryez, pou n antre nan yon dinamik, pou n konn kisa n ap fè pou ke nan tranzisyon an, nou kreye Leta nasyon, nou fè sa k rele pwosè Petro Caribe a, nou fè yon konferans nasyonal pou n al yon kote, e pou nou sispann fè blan mete pye sou kou nou. Donk, m pa pral pèdi tan m pale de Martine Moïse, m pito konprann ke peyi a jodi a nan yon kafou tenten, kote ke yon ekip avadra ap gade pou yo wè si yo ka mentni sistèm nan la, yon ekip nèg lan boujwazi a ap met kòb deyò pou ke yon bann ti politisyen, yon bann ti patikil, yon bann ti pasèl, yon bann ti pati politik vole nan kòlèt moun la a, ap eseye wè kijan yo kab enpoze malandren parèy yo nan tèt peyi a e kidnape ankò yon fwa chans ke peyi a genyen jodi a pou li resezi l, pou li defini yon modus operandi pou nou kapab kreye veritabman Leta nasyon. Antouka, m panse se sou sa nou pral pran plis tan, sou kesyon sa, men Martine nan, m pa ka pase sou li pou plizyè rezon. M pral montre w yon malèz ki gen. Wè nan entwodiksyon lan sa w di la? Martine te yon ansyen premye dam, kounye a ki vin yon senp vèv, yon moun ki pèdi mari l. M ap pati de refleksyon sa pwofesè a fè a pou m di yon bagay. Claude Joseph se ta, bon m mete l konsa, se ta yon chèf. Martine Moïse se te yon moun ki te jis yon premyè dam. Ki ap sot laba aprè anviwon 8 a 10 jou Ozetazini, kote ke enfòmasyon di l te pran bal, li t al swiv doktè, pou l antre nan peyi l. Pale anpil ap fèt sou Claude kòmkwa l ta youn nan sispèk lanmò a. Si Claude se premye, se yon chèf, e Martine Moïse se yon senp ansyen premyè dam, etik fè ke Claude pa ta sipoze al resevwa Martine. Etik, wè m di etik. E poutèt sa m di gon malèz ladan l. Sa m vle di pa la, yon premye minis ka al rankontre yon ansyen premyè dam ki te malad oubyen ki te gen mari l yo asasinen, ki pa t Ayiti k ap vini. Etik fè ke si w ta twouve l enpòtan pou w rann premyè dam nan yon vizit, ou pral wè l lakay li. Sèt kesyon al kanpe devan mach avyon pou lè premyè dam nan desann se ou l wè a, li parèt san etik, san moral, san anyen. O pwen ou, 2 ajan de sekirite etranje silvouplè, humm, imilye w, si m te ka rele l konsa. Imilye w. Gon kesyon de ran nan domèn sa yo. Ok? Ou se yon PM AI k ap jwe wòl, si m te ka di l konsa, oubyen k ap kenbe bak peyi a aprè lamò oubyen legzekisyon, asasina de yon prezidan. Oke? Donk, pa gen mache al rankontre yon premye dam paske mari w te prezidan k mouri. Si w pral wè l, ou pral wè l lakay li. E si l ta dakò resevwa vizit ou silvouplè. Paske non w parèt kòm sispèk, tout moun ap rele woy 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 Claude nan tiye Jovenel. Donk, premye bagay la fò w ta anonse premye dam nan ke w ap rann li vizit e pou l ta aksepte ou rann li vizit. Oke? Sa fè ke nou vin parèt kòm yon pèp espesyal tout bon vre e sesi nan tout domèn. Ok? Nan tout domèn. On premye minis. Kòman w imajine w on premyè dam oubyen on ansyen premyè dam, madanm ansyen prezidan k ap vini, w al rann li vizit, w al kanpe devan mach avyon pou w ba w lamen. E l ba w on lamen, anpil moun ap poze kesyon, n pa ka konprann. E l ba w on ti pawòl nan zòrèy, m pa imajine m kisa Martine ka di Claude nan 3 segond lan, oubyen 2 segond lan. Oke? M panse chak grenn Ayisyen fò n di tèt nou ke nou spesyal nan sans sa a. Mwen di n sa deja. On Martine k ap kriye. On Martine ki desann ak jile pa bal. Li te gen 2 pitit li avè l ki yo menm tou ak jile pa bal. Sa yo pa dwe kite nou endiferan. Sa yo pa dwe pase sou silans nou. Paske fò w di tèt ou, lòske moun sa yo te sou kontwòl ameriken, yo te nan lopital Miami, y ap vini, ou wè ameriken pran swen l konsa. Li garanti l ke sekirite l ap garanti. Fò n pa pase sa sou silans. Nou wè jan Aristide desann avyon an? Li desann avyon an. Te gen detwa moun la, l bay yon ti bo, epi l antre nan yon anbilans, l al lakay li. Men mennan kounye a, on Martine Moïse, on Claude ki kanpe, Rockfeller Vincent bò kote l, hein? Pou al resevwa tant Martine. M panse li parèt endesan. Li parèt endesan. O pre ou, imilyasyon sa Claude pa t ap bezwen pran. E sa k anraje a, gèlè Claude toujou premye minis la. Li gèlè toujou nan pòs la. M panse sa yo se di kèlke choz. Si Core Group samdi maten l bay yon nòt pou l di se Ariel li mande fòme gouvènman l, Claude, menm si w t ap rete kòm minis afè etranjè. Bon e menm Romanes, m t ap minis afè etranjè, Claude Joseph, m t ap tou di non m pa bezwen m t ap prale. M te di l avan yè, m pa t ap janm swete nan plas Claude. Wè sa Claude ap viv la, m pa ta janm swete ap viv li. Paske gen de bagay, fòk ou ta di tèt ou non, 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 non. Sa pa ka fèt konsa. E lè Martine moute machin li, li pa gen pou l pran konvèsasyon, pran pawòl ak okenn moun. E se yon ajan de sekirite etranje ki fèmen pòt machin nan. El bay li manyen do Claude, li di tchoula kò w. El fèmen pòt machin nan. Men mentnan kounye a m di tèt mwen, Martine mwen wè a tou, èske l te pran 3 bal? Pa bliye m te di la nan boustè a, mwen komisè gouvènman premye moun m ap tande se Martine Moïse. Yo te di Martine pran yon bal nan fès, youn nan bra, youn yon lòt kote ankò. Èske Martine sa m ap gade la te pran 3 bal? M pa konnen. Moun ap di pòt Jovenel te blende. Selon enfòmasyon tou pòt la pa t blende vrèman. Miami Herald rapòte a 1 è 34 Jovenel Moïse rele yon gwo bout tonton chèf pou l di l an danje. Ba l bourad. Hein? E pou di tèt ou, jan bagay la ye la, fòk omwen M ta di tèt mwen kiyès Jovenel te rele. W raple w nan premyè enfòmasyon yo t ap di li te rele responsab USP ki t ap sot anlè anlè Laboul oubyen anlè Tomasen. Lè yo rive yo di l moun yo gentan ale e Pèleren 2 l desann. Ou raple w pawòl sa yo? Hum? M panse fò n ta konprann. Fòk nou ta konprann. Men ce qui est fait est fait. Sa k fèt deja, se ke Jovenel Moïse li mouri asasinen. Ok? E m ba w garanti, Martine Moïse se youn nan premye moun, premye moun m t ap mennen ankèt la, premye moun mwen t ap pale ak li, li rele Martine Moïse. Premye moun. Ok? M panse li enpòtan. Radio Mega. Jan bagay la ye la a, fòk omwen n te ka gade. Oke? E chak grenn moun k ap manyen yon dosye konsa, chak grenn moun k ap swiv aktyalite a, li dwe di tèt li, men nan kisa n ye la a? Nan kisa n ye la a? Hum? Nan kisa n ye la a? Si Jovenel Moïse te rele pou l di men y ap tire sou kay li, voye ranfò. Hein? Nèg yo ka rive penetre kay la. Nèg yo ap pale avèk yon moun nan telefòn k ap dekri yo Jovenel Moïse. Miami Herald wi m ap site la. Miami Herald wi ki di sa. Jovenel Moïse lè l fin rele gwo bout tonton chèf nan lapolis la, l di men y ap tire sou kay li. Men l an danje, l an difikilte, voye ranfò pou li. Jounal la di tou Jovenel Moïse, pandan moun k al tire Jovenel Moïse yo a anndan, gon moun ki nan telefòn k ap dekri yo Jovenel, k ap di men kouman Jovenel la ye, men kiyès li ye, men kouman l fèt, men sesi, men sela. Donk, ou ka di tèt ou, ki mizè Jovenel te ka pase? Hum? Ou ka di tèt ou. Lè yo fin idantifye pwofil prezidan an, atravè moun ki sou ki sou ling nan avè yo nan telefòn nan, yo parèt anfas Jovenel, epi yo tire sou li. Sa vle di kisa? Sa vle di yo jis al touye Jovenel. Gen de moun k ap pale de pale anpil, Jovenel t ap diskite, Jovenel te sesi, Jovenel te sela. Jiskaprezan sa Miami Herald yo ap di la. Ok! Kiyès kounye a Jovenel Moïse te rele a? Kiyès? Ah! Lè m poze kesyon kiyès la, se pa repons lan non ki dwe enterese m. Se pou m gade kiyès nan lapolis la k wè dan devan, se pou m gade kiyès nan lapolis la k parèt kòm pòtpawòl Claude, pou m ta di tèt mwen, pou di e ta li Jovenel ta rele a? Si se ta li, ou ka wè nan ki nivo ankèt la t ap enpòtan pou yo tande l tou. Hein? Èske ou konprann sa m ap pale a? Si Jovenel rele yon gwo moun nan lapolis la, l di l an danje, voye ranfò pou li. E anndan lapolis la, m wè se Léon ki parèt devan kòm pòtpawòl Claude. Nan tèt mwen, m di, pou di e ta Léon l ta rele a? Si se ta Léon l ta rele a, zanmi oditè, e kounye a se Léon k parèt kòm pòtpawòl Claude, ou ka imajine w nan ki nivo Léon t ap enpòtan nan ankèt la? Hein? Ou ka imajine w sa? M ap site Miami Herald. Ban m di nou bagay. M ap di nou bagay n ap dakò avè m. Nou pa rann nou kont ke jounalis etranje yo gen plis enfòmasyon ke jounalis ayisyen yo? Nou pa rann nou kont sa? Yes. Petèt pa paske y ap fè ankèt, petèt pa paske yo mye ekipe, men w ap dakò avè m tou, petèt sa yo ka ladan l tou, men w ap dakò avè m se paske moun k ap ba n nouvèl isit yo, otorite k ap pale de bagay la, yo chak ap di yon pawòl diferan. E finalman, sa yo di yo se de bagay ou wè k prèske dipaman, de bagay degrenn gòch nèt, ou pa ka konprann. Ou pa wè jounal kolonbyen an? Hum? Jounal kolonbyen an, ou pa rann ou kont se aprè jounal kolonbyen an, aprè revelasyon jounal kolonbyen an, Core Group soti nòt li a pou l di Ariel fòme gouvènman, sa vle di li bay Claude do? Hum? Ou pa wè Miami Herald ap frape la? Bon m di tèt ou, si Miami Herald ka rive konnen Jovenel te rele yon moun a inè 34, Miami Herald ka rive konnen ke jisteman te gen yon moun ki te nan telefòn avèk moun k al tiye Jovenel yo, y ap dekri l kiyès ki Jovenel la. Ou dakò avè m? Yo gen plis enfòmasyon pase nou. Hum? Yo gen plis enfòmasyon pase nou. Poukisa oubyen nèg k al tiye Jovenel yo, kòman èske yo ka penetre, yo fè antre fasil konsa? Kiyès ki ouvri pòt la ba yo pou yo antre? Hein? Kiyès ki ouvri pòt yo avan moun sa yo antre? Ah, m pap ba w manti. Dosye sa a fòs ke m pa di l ap parèt plis klè devan moun, men a fòs ke jou ap pase, se vre ke Jovenel Moïse, gen de moun ki di tèt li depi l fin antere la, w ap prèske pa tande pale de li tou. Men a fòs ke sa yo ap di, l ap parèt aklè devan je moun ke se yon evidans. Y ap di w men kiyès ki touye Jovenel Moïse? Hum? Men kiyès, kiyès Jovenel te rele a? Kiyès? Nou tout te konnen ke se kamarad ki te chèf USP ki t ap sot anlè Montay Nwa. Nou te, e sa n te konnen. Men èske se li menm ki gwo chèf ke Jovenel te rele a inè 34 la? Èske se li menm? Hum? Kiyès a kiyès moun ki te anndan yo, kiyès ki t ap pale ak yo nan telefòn ki t ap dekri yo Jovenel la? Hum? E m panse li enpòtan pou nou ta gade sa yo. M panse n ava gade sa yo toutolan de emisyon an, n ap fè de kesyonman. Brèf, ou te wè Aristide, Aristide vini wi. Romanes, Nan sa peyi a ye jodi a la, m di w deja, m pa lan fim, m pa lan ti komik, m pa lan anyen avèk bagay sa. Paske m lan kafou tenten la, kote ke m wè Non, men on kafou tenten ke n te di deja. Kafou tenten an pa, on sistèm ki prèske eksploze, on peyi ki prèske eklate. Nou chita de tanzantan, n ap kite ke yo manevre konsyans nou, yo manevre lespri nou, lè yo ban n ti komik pou nou gade. Tandike pwoblèm yo de pli zan pli ap pi kritik. Pwoblèm yo ap pi kritik paske, d'une part, l'économie nationale, li an chit lib. D'autre part, entènasyonal la ap dekouvri ke peyi a pa gon elit ki gon konsyans, ki gon kote ke l kab pran peyi a pou l mennen l. E se vè revèy sa a maten an ke mwen menm m ta renmen pale a peyi a. Sosyete sivil, komisyon agoch, komite dantant, tout kalite magouy ap fèt. Mwen menm mwen di, gen de pèsonalite lan peyi a, si yo te mete yo chita ansanm, lanasyon te di yo, yo ba yo misyon pou yo chèche yon solisyon lan sa n ye la a, pou yo deziye yon premye minis pou bay peyi a yon elan, nou ta pral lan yon lòt direksyon. M p ap rele yo konsèy dè saj, non, piske mo sa a te pa mal pèsi pa Ayisyen. Men m ta di ke gen 7 grandèt. Nou ta ka fè l rive 9. Nou ta ka chwazi yo an fonksyon de sa yo te ye nan le pase, an fonksyon de konpòteman ke yo genyen nan peyi a, an fonksyon de reyonman yo, nou ta ka di yo, men ki pwofil sa n ap chèche kòm premye minis. Mwen menm, onètman, m reflechi anpil. M reflechi anpil depi lè 7 fevriye rive, kote ke m te wè ke lopozisyon an pa t genyen kapasite pou l te fè Jovenel Moïse kite palè a. Lè aksidan istorik sa a rive, li rive 6, 7 jiyè, menm dat aske lè peyi a te lòk premye fwa a pou Jovenel t ale, fò n toujou raple n sa. Paske gen de aza ke dat istorik yo bay, yo gen rezon yo pou sa. Lè m ap reflechi a, m di tèt mwen ke jodi a, nan sa peyi a ye a la, fò n ta al chèche de moun, de pèsonalite ki pa gen pasyon, ki pa entegre nan pati politik, ki pa fè politik antanke tèl, men ki se de Ayisyen otantik, ki bay peyi a deja on sètèn prèv ke yo renmen peyi sa a, ke yo travay pou peyi a, eksetera. Nou ta kab mete yo chita ansanm epi n di yo, bon, men sa n ap chèche kòm premye minis, ann avanse. Mwen panse ke si sosyete sivil la, jodi a k ap konfwonte de pwoblèm avèk politik, te di tèt li, ba l rele de moun, tankou m ta ka di, n ap di ke n ap pran yon relijye, pa egzanp. Nou di gon Ayisyen ki t angaje l lan yon batay deja sosyete a pou chanjman peyi a, ki rele Willy Romélus, n ap mete l lan yon komisyon konsa. N ap mete Franck Etienne. N ap mete yon moun tankou Doktè Senfa Bontan. N ap mete yon moun tankou Marcus Garcia. N ap mete yon pwofesè tankou Fritz Delafuente. Sa di, n ap chèche de moun ki totalman net, de moun ke peyi a wè ke yo fè anpil sakrifis pou yo ret la a, pou yo travay, pou yo di, men kote n prale. Nou ta ka pran yon avoka tankou Jean Joseph Exumé, nou mete yo chita ansanm, epi n di yo men pwofil moun n ap chèche pou ke gon premye minis ki vin la kòm yon chèf dòkès, lanasyon ba l manda pou l fè yon tranzisyon de rupture, pou l fè pwosè Petro Caribe a, pou l ankete sou lanmè mòt Dorval, pou li fè de bagay trè serye, pou nou kab resezi nou kòm moun, kòm pèp, pou nou rapatriye souverènte nasyonal nou, pou ke se pa madan Lalime ki nan konminezon avèk Ti Claude ak Léon Charles k ap enpoze peyi a de bagay ke peyi a pa deside rantre ladan. Èske, pou mwen menm, mwen di byen, èske se chwa sa yo ki enpòtan pou nou, oubyen de fè de kòmantè pa rapò a Martine ki koupe cheve l, oubyen de madan Lalime k ap fè karako sal, k ap chèche lajan, oubyen Ti Claude k ap regle, non. Mwen menm m di ke gen ase de grimas, gen ase de fim ki pase sou rezo sosyo, e menm jounal etranje yo tou, yo gen yon laboratwa k ap entoksike yo pa rapò a yon ansanm de bagay. Paske fò pa bliye, oditè, o depa, yo ba w yon nèg ki se yon fosè, ki pa gen 30 goud, kòm nèg ki reyalize sa k pase a la. Men, nou p ap janm wè ke pakèt jounale ke nou te genyen la yo la, ki te sou pewòl Jovenel yo, ki t ap jape pou li, eksetera, nou p ap janm wè ke yo fè ankèt, yo p ap janm lonmen non moun, paske yo gen menm patwon yo tou. Èske nou konnen ke mèkredi dènye, ni Washington Post, ni Miami Herald, yo soti sou sit yo yon ti bagay ke m twouve gen anpil, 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 anpil enpòtans? Avèk dè mo diferan sètènman. Yo dekri Sanon kòm yon nèg ki pa gen okenn kapasite, yon nèg ke yo pyeje la pou mennen l la. Men yo di w pou sa fèt, e se sa ki enpòtan wi pou konprann, yo di w pou sa fèt, se yon gwo, yon gwo, yon gwo sòm lajan ki envesti pou ke Jovenel Moïse kab rive mouri. Sanon pa menm ka peye bil li Miami. Donk, m pa kwè ke misye ka jwenn kòb pou l soudwaye chèf lapolis, pou l soudwaye sekirite prezidansyèl, pou l soudwaye nèg ki nan antouraj imedya prezidan an, pou l soudwaye ansyen premye minis, pou yo rive a reyalize sa k pase a la. Fòk nou klè ke jodi a, menm jan Romanes te di w li a, yo itilize de estrateji pou yo konfonn nou. Y ap kreye evènman nan evènman pou lòt evènman k ap monte sou lòt evènman pou pa konprann anyen nan anyen. Reyalite w, ou menm kòm pèp, ou menm kòm nasyon, se mete de pye w atè nan mitan labou a pou w di tèt ou kisa w ap fè pou netwaye kay la, pou w retire labou a. Kisa w ap fè pou ke ou retwouve diyite w kòm moun, kòm pèp souveren ki gon gran istwa e k ap pèmèt ou soti nan sa w ye la. Si se fim ti komik ki enterese w, si se de manipilatè ki sou rezo sosyo k ap voye monte de bagay pou ou, w ap rann ou kont ke depi 2 ou 3 jou, pa t gen nèg k ap fè scoop la pou di w ke Martine Moïse pral antre, ke Mesye Aristide pral antre, e ensi de swit. Paske yo disparèt de la sikilasyon, paske pa gen pewòl Jovenel, paske jisteman sa k fèt la la, mwen si ke patwon yo rele yo, yo di yo zipe bouch nou. Mwen t ap di w li, oditè, oditris, paske lè poz la pral rive sou nou. Sa k enpòtan jodi a, se èske peyi a kab chèche de pèsonalite ke l mete otou yon tab pou l di nan sitiyasyon ke nou ye la jodi a la. Ou gon konstitisyon k abrakadabrant. Ou gon sistèm politik ki atè a. Ou gon sosyete ki an defayans. Ou gon ekonomi ki veritableman tèt anba. Kijan n a pral fè pou nou premyèman montre ke nou se yon nasyon, ke sa vle di ke nou kab plase enterè peyi a odesi de ti enterè chak ti gwoup? E kouman n ap fè pou nou dezinye yon moun ki kapab bay peyi a yon lòt oryantasyon, yon moun ki kapab gade blan an nan je, paske blan an konnen ke l pa gen zanno kay òfèv, li pa espyon blan an pandan 25 an, li pa konn vann dwòg pou blan an, li pa konn tiye moun pou blan an, e se sa pou konprann ki se reyalite pa w. Ou menm kòm pèp, jodi a m di w se desten w pou pran an men. Paske y ap toujou magouye pou yo ba w de sanblan de repons ki pa pral ankenn kote pou ou menm. Le temps de la pause, n ap retounen toutalè. Ann ale dan Depi lane Lè nouri yo kòmanse fè transfè manje soti lòt bò. Pou w ka rete branche dènye nouvèl Ayiti yo, telechaje aplikasyon Zeno Radio a. Aplikasyon an gen tout radyo Ayiti yo, sa k pi popilè yo, sa k pi gwo yo. Aplikasyon an gratis, li disponib sou Play Store ak sou App Store. Telechaje aplikasyon Zeno Radio a jodi a menm. Reyalite reyèl se fè fanmi nou lòt bò dlo fè transfè manje nou yo ak nouri yo epi rapid manje vini grangou fini. M genlè sot fè yon pleonas la. Ah nou konn ti chanson an, chantons la en chœur. ta gen dlo pou tout moun? E si n ta gen bon jan ekipman pou n fè lapèch? E si latè ta donnen pou nou tout jwenn lamanjay? E si tout baryè ki fè n panse nou diferan ta kraze? Chanjman sa yo posib e tanmen depi 4 lane nan divès kominote atravè kanpay Konbit pou Chanjman an. Ti pa ti pa, nan tèt kole, anpil fanm ak gason nan sosyete a ap reyalize pwojè ki ap chanje lavi moun nan kominote a. E si ou menm tou ou ta enplike w? E si òganizasyon pa w lan ta soumèt pwojè li pou senkyèm edisyon Konbit pou Chanjman an ki ap fin resevwa aplikasyon yo 31 jiyè 2021 an? Depi pwojè w lan nan domèn agrikilti, lapèch, elvaj, elatriye, ou ka jwenn yon finansman 1 milyon goud pou reyalizasyon l. Se 15 pwojè ki ap jwenn finansman sila a, pou pi piti youn nan chak depatman. Pase nan magazin Digicel ki pi pre w la pou pran fòmilè pa w la, osnon monte sou www.fondationdigicelhaiti.org pou w telechaje l epi aplike. Chanjman an p ap fèt san ou. Se ou ki konn kisa ki ka kore devlopman nan rejyon pa w la. Ann sispann di e si, ann fè konbit pito. Innovar Academy pou pran fòmasyon sou trading. Tabac 55 numéro 55 boulevard 15 octobre. Téléphone 48 84 88 38, 48 84 88 38, 49 36 68 72. Quand on boit, on ne conduit pas. La vie humaine n'a pas de prix. Personne ne veut la perdre ou se retrouver handicapé à cause de celui qui a pris la route sous l'influence de l'alcool. Rien ne saura remplacer l'ami, l'employé ou le client victime d'un accident de la route. Consommer de l'alcool rend la conduite plus dangereuse. Manque de réflexes, manque de vigilance et de concentration. Consommer de manière responsable. N'oubliez pas, l'alcool tue. Pa bwè alkòl lè w pral kondwi, ni lè w ap kondwi. Si w toujou kenbe atitid sa a, w ap pwoteje lavi w ak lavi lòt moun ki lan anviwònman w. APAC, Dèlma 60, nimewo 9, telefòn 28 13 15 51, 42 44 46 80. Bravo pou ou, yeah! Kapòt. Fè bagay. Pa fè bagay. VIH. Prevansyon. Tretman. Pwoteksyon. Tès. Prezèvatif. Ki chwa pou ki moun? Sant sante. Depistaj. Rezilta tès. Konfidansyalite. Gason. Fi. Moun. Kondòm. Verite. Konsèy sou VIH. Ankourajman. Kesyon. Repons. Sida. Pwoblèm. Solisyon. Estigmatizasyon. Medikaman. Jèm VIH. PrEP, ototès. Plis ou gen enfòmasyon sou VIH, se plis ou ka viv lavi w kè kal. Vizite Bravo Ayiti sou Instagram ak Facebook. Bravo pou ou, yeah! Bravo se yon kanpay sansibilizasyon Ministè Sante Piblik PNLS ak sipò teknik Publigestion ki jwenn finansman USAID ak PEPFAR gras ak lajan pèp ameriken an. Pou plis enfòmasyon, ale sou paj Facebook ak Instagram Bravo Ayiti a oswa rele nan nimewo 100. Moun ki tande spòt sa a, fè mesaj la pase. Team ki bank ki kenbe kò nou djanm tonbe. Nan tout Ayiti cheri, gen yon bank ki mete kliyan an premye, Capital Bank. E pou prèv, menm kote ou fin fè gaz nan stasyon Capital, ou ka fè yon kout pye nan Capital Transfer, itilize ti ATM ou san strès. Oswa fè tranzaksyon labank ou lè ou vle sou Capital Bank Online. Bèl fasad sikisal yo, se lòt prèv ankò. Capital Bank respekte figi tout kliyan. Menm jan ou wè lajan pap dòmi, Gwoup Capital Bank pap dòmi non plis. Ak Capital Bank, Capital Card, Mikwokradi Capital, Capital Kredi, Capital Transfer ak Capital Gaz, li gen yon grap sèvis ak pwodui pou satisfè tout bezwen tout moun. Jèn, komèsan, ti biznis, gwo biznis. Capital Bank, bon bank! Li lè pou sispann travay pou labank, kite labank travay pou ou. Capital Bank, bon bank! Se pa pou bòlèt ou t ap mande, jan bòlèt yo nou sove, men bòlèt ideyal la. Nan makèt, nan boutik, w ap jwenn bòlèt ideyal. Nan barbershop, tout kote, w ap jwenn bòlèt ideyal. Se sou entènèt, sou telefòn, sou konpitè, bòlèt ideyal. Depi w genyen lakou la, w ap touche san grate tè. Bòlèt ideyal, sèl nou ki konsa, depi fich ou nan men w, ou te genyen lavil, ou ka touche Petyonvil. Talè a m soti byen deside pou m al jwe bòlèt. Lè m rive, mèt bòlèt la di pa gen bòlèt ideyal. M santi m kontrarye, paske se nan bòlèt ideyal sèlman mwen jofe tout boul k ap soti yo live sou telefòn mwen. Rele Ideyaltel prese prese pou vin enstale bòlèt ideyal pou ou kounya nan biznis ou an nan nimewo sa yo, 36 46 40 40, 33 33 40 40. Nan makèt, nan boutik, w ap jwenn bòlèt ideyal. Nan barbershop, tout kote, w ap jwenn. Ak bòlèt ideyal se jwe yon kote epi touche nenpòt kote. Depi pase 55 lane, chak mwa, Ofis Nasyonal Asirans Vyeyès, ona, garanti lajan retrèt tout anplwaye nan sektè prive, patwon yo te peye kotizasyon obligatwa pou yo pandan 20 an e ki rive nan laj 55 an pou pi piti. Asirans volontè ona a disponib tou pou tout lòt moun sa enterese, sou menm kondisyon yo. Se plis pase 80 pousan nan 6,000 pansyone ona nan peyi Dayiti ki benefisye kouvèti asirans maladi ak desè. Ona fenk mete Ona Cash pou pèmèt pansyone l yo retire kòb yo kach lè yo vle ak yon ti kat ATM, san yo pa bezwen al pran liy ni al labank. Men Ona pa rete la non! Se yon enstitisyon finansyè k ap akonpanye w nan finanse biznis ou reve a, sòti nan ti machann rive nan gwo antrepriz. Ona gen yon latriye pwogram ak pwodui pou asire l yo. 16,000 fanm nan 10 depatman peyi a ap fè biznis gras a Ona Fanm. Prè Onapam yo menm se pa pale. Pou ane ki sot pase a, anviwon 1500 polisye anwole nan pwogram Ona Polis la. E pou Ayisyen k ap viv deyò peyi a, gen Ona Dyaspora. Ekip la pi solid toujou, li pi motive pou bay plis sèvis atravè tout 20 biwo kominal ak anèks li yo nan kat kwen peyi Dayiti. Ona, assurons les jeunes, protégeons les vieux. IMPE, Institution Mixte, le Pédagogue. Tel est le nom d'une école classique de qualité aux Gonaïves. Fonctionnant à tous les niveaux, préscolaire, fondamental et secondaire, IMPED fait valoir sa capacité d'enseigner à travers le résultat positif des moins doués à la fin de chaque année académique. Un programme éducatif bien équilibré, un plat chaud tous les jours, uniforme gratuit, métier gratuit pour les grands élèves. Tout sa yo pou yon ti kras lajan. Parents des Gonaïves et les zones avoisinantes, faites confiance à IMPED. Remèt edikasyon ak fòmasyon timoun ou ak yon ekip pwofesyonèl byen kalifye. Mwen garanti w ou p ap regrèt. Adrès nou se nimewo 12, Ruelle Raymond, avenue Léon Lecourt, Gonaïves. Pour de plus amples informations, 33 39 33 26 49 46 22 77. IMPED, une éducation de qualité pour une génération de qualité. De qualité. Pou gade tout match, tout seri ak tout fim ou renmen. Kijan? Ebyen, chita tande! Chache tout kote ou wè postè, billboard, flyer, mayo ak mi tele Ayiti ki make Scan Me, rale telefòn ou, skane l, epi baw! Kèlkeswa kote w ye nan mond lan, Tele Ayiti avè w sou telefòn ou, nan òdinatè w, sou televizyon w tou. Kisa w ap tann? Tele Ayiti mete kò l all access pou w kapab viv yon pi bèl eksperyans televizyon. Pou plis enfòmasyon, rele nou nan 29 43 30 00, kontakte nou sou paj rezo sosyal nou yo oubyen vizite www.telehaiti.ht. Defi. Definitivman, Complexe Médical Lunetterie Divine vin ede tout moun k ap chèche solisyon pou maladi zye yo. Se kalite sèvis nou bay ki fè tout moun fè n konfyans. Jodi a, nan sousi pou n ofri. Pou ka rete branche dènye nouvèl Ayiti yo, telechaje aplikasyon Zeno Radio. 07 21 42 74 88 33 oubyen pase nan lokal nou yo, Plaza 41, rue Lamarre, Petyonvil, ak lopital Sent Kwa, Leyogàn. Ak Complexe Médical Lunetterie Divine, w ap wè klè. Quand on boit, on ne conduit pas. La vie humaine n'a pas de prix. Personne ne veut la perdre ou se retrouver handicapé à cause de celui qui a pris la route sous l'influence de l'alcool. Rien ne saura remplacer l'ami, l'employé ou le client victime d'un accident de la route. Consommer de l'alcool rend la conduite plus dangereuse. Manque de réflexes, manque de vigilance et de concentration. Consommez de manière responsable. N'oubliez pas, l'alcool tue. Pa bwè alkòl lè w pral kondwi, ni lè w ap kondwi. Si w toujou kenbe atitid sa a, w ap pwoteje lavi w ak lavi lòt moun ki lan anviwònman w. APAC, Dèlma 60, nimewo 9, telefòn 28 13 15 51, 42 44 46 80. Ou ta renmen gen yon ide de tout sa k te make aktyalite a pandan tout semèn nan? Ou ta renmen konprann tout pi gwo dosye k ap domine sèn politik la? Panorama. Chak samdi, Radyo Mega ap envite w swiv Panorama. Panorama, se yon kokennchenn emisyon deba kote tout aktè politik ap gen pou yo vin chita, pou yo sa pale, diskite, denonse, defann, reponn, kritike e menm pwopoze, nan respè youn pou lòt. Panorama, chak samdi, 11 è, 1 è, sou Radyo Mega, yon vrè deba sou gwo radyo a. Telechaje aplikasyon Radio Mega 1700 AM sou telefòn ou jodi a. Jodi a. Konsa, w ap ka tande an dirèk, an la pou la, tout emisyon Radio Mega Miami ak Radio Mega Haïti yo. Tout emisyon Radio Mega Miami ak Radio Mega Haïti yo. W ap kapab tande menm emisyon ke w te rate yo pandan jounen an. W ap kapab tande menm emisyon ke w te rate yo pandan jounen an. Annik telechaje app Radio Mega 1700 AM lan. 1700 AM lan. W ap ka tande san pwoblèm tout emisyon kilti, spò, mizik, politik, Radio Mega ou renmen yo 24 sou 24. Aplikasyon sa a gratis. Al telechaje aplikasyon Radio Mega 1700 AM lan jodi a nan magazen aplikasyon ki sou telefòn ou epi repo. Epi repo. Kèlkeswa kote w ye a sou latè, w ap toujou rete konekte ak nou. Konekte ak nou. Radio Mega vous souhaite bonne écoute. Lè Jovenel mouri, te tande. pa t Ayiti pou Lanbè vini, y ap chache bare Lanbè, nèg ap frape, Lanbè vini, yo reyini rapid la, Sena pran rezolisyon, sa w tande a, y ap chache lejitime l. Pa di Sena, paske pa gen Sena. Ti rès Sena, men. Bon, si w di ti rès sa, di ti rès sa, men pa gen Sena. Y ap chèche lejitime l, pandan y ap lejitime l, rankont ap fèt, e sa w tande a tou, gon komisyon ki rele tèt yo, yon komisyon pou la recherche d'une solution haïtienne à la crise. Y ale, e jisteman, e Montana, sa w tande a, pale anpil, nou tonbe Levilat yè, kout chèz tire anlè a. Finalman, ou poko di tèt ou kote nou ka ye. Paske gon bagay pou nou di tèt nou. Lòske n ap fè de demach konsa, faudrait-il bien que demach la ta enklizif. Lòske n ap fè de demach konsa, faudrait-il que demach n ap fè a jisteman ta gen yon sètèn senserite ladan l. Lòske n ap fè de demach konsa, fòk ou menm k ap fè demach la, ou menm ki ap mennen dyalòg la, ou pa ta nan opozisyon ak pouvwa. Eminan pwofesè sa, Leslie François Saint Roch Manigat te di, Il faut moraliser la politique. Èske si ou te nan opozisyon avèk Jovenel, ou ka vin la jodi a kòm moun k ap chèche yon solisyon avèk lakriz? Èske l pa gon pwoblèm detik? Men menm moun ki anndan Jovenel yo te pa ka pote yon solisyon. Menm moun ki anndan, non, men Jovenel, e moun ki pou fè yon poze kounye a, ou kwè, fè yon poze, kite moun omwen k ka bay peyi a direktiv, ba l yon direktiv. Si w te nan Jovenel, majorite moun ki te nan Jovenel te nan Martelly, sa vle di ou prèske gen anviwon 10 an la. Bon, menm si w pa t nan Martelly, ou nan Jovenel depi 5 an, nou pa bay peyi a okenn direksyon. Donk, a plis fòt rezon pou moun ki te nan Jovenel yo chache yon kote met kò yo. Mentnan kounye a, ou menm ki te dan lopozisyon, èske se ou menm ki ka parèt la pou di tèt ou, il faut trouver une solution haïtienne à la crise qui secoue le pays? E w ap tande la a, gen de moun k ap fè de pwopozisyon, e avèk pwopozisyon yo, se de moun, menm moun yo la. Ki pwopozisyon m tande? De moun Joseph Lambert. Ki pwopozisyon m tande? De moun a la Cour de cassation. Kilès ki nan la Cour de cassation? La Cour de cassation se le système. Si w vle kraze sistèm nan, la solution l pa ka sot e nan Sénat de la République la e de la Cour de cassation. Tande, ou pa kab pran yon bagay ki pouri, lè fini ou vle pou pyese l, pou met yon. Tankou yon nou pa ka pran yon java pou met pansman sou li. Operasyon pou fè mèt. Ablasyon pou fè, fò vide l, fò rete tout fat, tout tenten pou pouriti a soti anba l. Mentnan, ann di tèt nou. Ou raple pozisyon m sou Joseph Lambert le 8 fevriye la a, aprè l te fin pran pozisyon laloz sou desizyon nan 7 fevriye a. Ann nan gade la Cour de cassation mentnan. Le président de la Cour de cassation, li va lak de desans li. Vin ret kiyès? Vin ret rès manm yo, pa vre? Nan rès manm yo, Joseph, Jovenel Moïse te di tèt li l voye 3 a la retrèt. Joseph Mécène Jean Louis, Mèt Yvie Deda Brézil, Madam Wendelle Coq Thélot. Li nome 3 lòt ke manm Kou de kasasyon menm pa aksepte k prete sèman. Sa vle di la Kou de kasasyon, ou ta di tèt ou, ann al la Kou de kasasyon. Kiyès ou pral chwazi? Ban m di w yon bagay. 3 jij Jovenel te voye a la retrèt yo, se yo menm wi dèfwa w konn wè gon apatenans politik. Madan Coq non n ap site l lontan. Yvie Kelda Brézil, ou tande Jovenel se li menm yo repwoche kòm moun ki jisteman t ap fè koudeta. Mècène Jean Louis li menm li nome kòm yon prezidan pwovizwa e sèl sa Mècène jwenn tit la sèlman nome kòm prezidan pwovizwa aprè sa anyen ankò. Avèk sèlman sesi, avèk sèlman sesi, nou kab di yon bagay ki klè e trè senp. Yo kab di ke Ezekiel Dabrésil politikman te lye a yon gwoup, bagay eksetera, menm si e pyeje yo pyeje l, men misye apateni a yon gwoup ki te anfas Jovenel. Trè byen, misye nan yon gwoup. E se fè m di w se 3 moun sa yo plizoumwen w konn tande dan lèzafè politik. Madan Coq li menm gon pelerinaj l ap fè pou l vin prezidan. Depi lontan, depi lontan. Bon, sa vle di ke li pa gon, li gon pozisyon politik ki klè. Kòrèk. Bon, ok. Moralman, fò nou konprann yon ansanm de bagay nan peyi. Sa vle di, si moun sa yo te gen de bagay gwoup politik anfas Jovenel, se pa ka yo menm ankò k vin ban m solisyon a la kriz a l'ayisyèn nan. Gon pwoblèm etik ki poze nan kesyon sa a. Gon pwoblèm detik ki poze. Ban m di w yon bagay. Pandan rankont t ap fèt yè Levilat la, te gen rankont sou wout Nò a tou wi. Donk, sa vle di, pandan Jovenel poko antere, nou la. Donk, lè m konn di ni pouvwa ni opozisyon de menm bagay, de tenten an. Donk, ou wè youn pa t gen Ayiti nan tèt yo. Sinon ke chak grenn moun ki nan opozisyon gon Ayiti nan tèt li. Chak grenn moun ki nan opozisyon an gon jan li wè Ayiti a. Men mentnan, èske tranzisyon n ap bezwen an, se yon tranzisyon jisteman k ap bezwen yon prezidan? Si wi, kot prezidan ap soti? Kiyès k ap pwopoze l? Men kisa pou n fè avè l? Si se yon tranzisyon k p ap bezwen prezidan, k ap gen yon premye minis, kote l ap soti? E la ankò, se diskitab e se fakiltatif. Mesye, ann di tèt nou, kèlkeswa prezidan an, oubyen kèlkeswa premye minis ki petèt ka jwe tou de wòl yo, k ap genyen pou l fè kisa? Pou l fè yon tranzisyon de ripti, jan n te ka rele l la. M ap di tèt mwen, èske se dan laklas politik sa a, sa m wè la, klas politik moribond sa m wè la a, l ap soti? E moun sa a k ap vini an tou, èske si se yon prezidan, pa gen pwoblèm, li ka konvoke pèp la an sèkomis. Si se yon moun ki soti, e si se yon premye minis sèlman n ap kenbe k ap fè eleksyon yo tou, èske yon premye minis ap ka konvoke pèp la an sèkomis? Byen si, gen fòm lalwa prevwa pou yo rive nan sa. Paske premye minis la gen de dekrè li pral pran, gen de arete li pral pran, gen yon jan ke l ap fèt. Mentnan kounye a, lè m di tèt mwen m rive la, mwen jisteman pa vle ale dan de moun kòmsi mwen wè swa ki t anfas Jovenel, kounye a se yo menm k ap vin pwopoze m solisyon alayisyèn. Sa antre dirèkteman nan kad yon pwogram. Sa m rele yon pwogram? L'objectif premier d'un parti politique c'est la reprise du pouvoir. Donk kounye a si w pran pouvwa a avèk ekip ou, ou ka pwopoze m yon pwogram. Men, Romanes, yon bagay ki ekstrèmman enpòtan pou nou di tèt nou tou wi. Nan tout negosyasyon k ap fèt la yo, gen yon bagay pou peyi a siveye. Gen prè de yon karantèn de ti patikil, de pasèl, de sa yo bay ki rele pati politik, se Michel Martelly ki monte yo, se Laurent Lamothe ki monte yo, pou ke yo te parèt sou platfòm lè eleksyon te pral fèt la an septanm, swadizan eleksyon Jovenel la, pou te betize peyi a. M panse ke lè yon tranzisyon de rupture, il faut ke lwa sou pati politik la tou nou fèmen l pou nou konnen egzakteman kisa n ap fè ak peyi a, kote nou prale. Èske se pa 3 gran kouran ke nou bezwen pou pèmèt ke peyi a rantre nan yon dinamik de modènizasyon de la politique, comme disait le professeur Manigat? Fò nou sispann nan wololoy yo, nèg la ka pran yon poto elektrik, li fè yon pati politik, menm pwostitiye k anba politik la aswè a pa konn ni non l, ni kote l rete, ni kwakseswa. Bon, nou mèt desann, nou mèt desann pi ba. Nèg la gon pati politik nan pòch li. Ou konn sa k fè m poko antre nan kote w ap pale la a? M poko antre nan lwa sou pati. Paske on tranzisyon k ap vin la, faudrait-il bien ke l tout bon sa m rele on tranzisyon de rupture. Faudrait-il bien ke l koupe fache avèk reyalite politik sa yo. Ban m di w on bagay. Gen de bagay, se lalwa. Lalwa sou pati politik yo, se yon lwa. Sa vle di, manyen l ankò, m ap bezwen manyen l pa yon lwa. Sa vle di kisa? Si kounye a mwen la a, aprè 10 jou, plis ke 10 jou, Jovenel Moïse mouri, laklas politik, elit politik, elit ekonomik, elit entelektyèl pa ka ban m yon altènativ, m ap mande m jiska kan m pral pale de lwa sou pati politik? Jiska kan m pral pale de la transition de rupture tout bon vre? Paske nan konpozant li, tranzisyon de ripti la, nan meni an, nan kontni an, tranzisyon de ripti la gen yon seri de pwojè, li gen yon seri de bagay pou l al fè. Men nan kounye a, se la wi, se la nou tou di tèt nou ke nou pa ka pran nenpòt moun met nan premye minis, nenpòt moun met prezidan, nenpòt moun vin okipe de pòs nan tranzisyon de ripti la. Paske fò n di moun yo, dosye n ap gen pou n manyen yo, èske moun sa y ap pwopoze yo, moun sa non yo ap site la, y ap ka manyen dosye sa yo? Èske aspirasyon pèp la, èske atant popilasyon an, èske moun ki nan sistèm nan, k ansyen minis, ansyen moun ki kowonpi, non yo site nan yon pakèt bagay ki vòlò kòb leta, èske moun sa yo ap pare pou fè gran so a pou baleye jisteman yon ansanm de estrikti de koripsyon ke yo mete la, oubyen èske nou pral nan yon dinamik de chanjman reyèl? Se yon chanjman reyèl e radikal pou l ye. Èske n pare pou sa? Yon chanjman reyèl e radikal. Paske ban m di nou yon bagay, kèlkeswa moun k ap vin la a, ou pa ka mande m pou l pa ka mete, tankou moun yo te di, met kanson l nan tay li pou l anile dekrè dechaj Jovenel pran an. Kèlkeswa moun k ap vin la a, fò l met kanson l nan tay li. Fò l gen bagay nan bagay li pou l di tèt li, dekrè sa m anile l paske se pa posib. On dekrè k di Laurent Lamothe ou lib, ou bèl, ou blanchi. On dekrè k di Wilson Laleau kòm ansyen minis, ou bèl, ou blanchi de vòlò lajan Petro Caribe. On dekrè k di Jean Max Bellerive, Stéphanie Balmy Villedrouin. Se on dekrè k di moun ki sot minis la a yo, yo blan tankou lanèj. Ban m di w on bagay. Ou wè moun k ap vin la, ke l ap gen yon prezidan, ke ap gen yon premye minis, faudrait-il bien ke gen de dekrè k pran pou anile sa. E kounya, moun k ap vini yo, èske yo pa de zanmi? Èske yo pa de zanmi de minis sa yo? Èske yo pa t konn manje lajan ak yo? Èske y ap gen le courage pou di tèt nou, faudrait-il bien ke nou gen yon dekrè n anile sa? Moun k ap vin la kòm prezidan, èske l ap ka lanse l nan yon pwosè masak yo? Moun k ap vin la kòm prezidan, èske l ap ka di il faut déraper avec le procès Petro-Caribe? Moun k ap vin la, èske l ap ka di l ap remete an kesyon sètèn desizyon ki te pran deja pa administrasyon sa a? Si w pa ka fè sa, zanmi, m ba w garanti w poko prè pou vin nan tranzisyon sa a. Yes. E poutèt sa m di, la classe politique, cette classe politique moribonde, cette classe politique degrenngòch, ki jiskaprezan ap batay antre yo, jisteman, si youn gen la, ou oblije voye 2 al kraze sa, ou voye kèk moun al kraze rankont sa, pandan ke w ban moun yon lòt rankont. Ou vini jisteman avèk de pwopozisyon nan tèt ou, alòske gen de pwopozisyon sou tab la. Ou menm k ap pwopoze sètèn, on solisyon ayisyèn a la kriz, ou gen de seri atik ki fouye nan pòch ou, de moun pa konnen. De kisa n ap pale m la a? Kot senserite a ye la? Mètdam. Kot moralite a ye la? Kòmsi se nou menm pou m pran kòm egzanp, se nou menm pou m pran pou m vin ra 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 nan mikwo boustè a la? Non, fò n dakò m pa ka fè sa. Wè ede, wè bourad n ap bay peyi sa a, n ap ba li l ak tout senserite nou. Bourad n ap bay a peyi sa a, nou riske tout sa n genyen pou n fè l, men m pa ka pozisyone m ba yon ti klan. Poukisa m pa rele Joseph Lambert? Poukisa m pa rele Ariel Henry? Poukisa m pa t rele Claude Joseph pou m di sa n ap fè a peyi a? Non, se paske m konnen yo menm tou yo nan batay la e yo chak bezwen rale dra sou yo. Mentnan kounye a m pa ka vin ba w tribin boustè a pou vin rale yon dra sou ou pou vin moutre se ou k pi bon. Mentnan, s'il y a une concertation, ke konsètasyon an fèt avèk senserite, s'il y a de rencontre, de démarche inclusive, bien entendu, fòk li fèt a moralite e senserite. E m ba w garanti gen de pozisyon w te genyen deja, swa nan klas politik ou, oubyen pa rapò avèk ekip oubyen rejim ki la, se pa ou menm. Se pa ou menm ki ka pote pawòl la ban mwen. Se pa ou menm, mèt. Gen de pawòl ou p ap ka pote ban mwen. Si w te anfas klas politik la, menm si yo ta chwazi w, gen de dosye w p ap ka manyen, piske ou te deja sanble moun k ap tire sou yo a boulè wouj, gen de moun yo pral rele l yon pèsekisyon politik. E di pèsekisyon politik, di sa w tande m nan yon tibilans politik, di m nan yon degrenngòch, m nan yon kan politik, ke lòt moun sa tou pral chache moute ekip politik li, jisteman l ap batay avè w, l ap anpeche w fè de pwojè, epi Ayiti menm ap make pa sou plas, sinon n ap kase tèt tounen. La solution haïtienne à la crise ke n ap chèche a, wi se nou menm ki pou fè l. Men fò l fèt san mètdam. Fò l pa gen mètdam, mèt. La solution à la crise haïtienne ke n ap chèche a, wi se de Ayisyen ki pou fè l. Men fòk gen yon sètèn senserite, fòk demach yo enklizif tout bon vre. E se sa fè m di ke lè n ap pale de enklizif la, n pa di ale ranmase yon ekip vakabon k avèk yon bann vès tire lanp sou yo plen ravèt ke yo voye la a pou yo di yo se pati politik. Martelly ap brase yon bò, Lamothe ap brase yon bò, opozisyon ap brase yon, non! N ap pale jisteman de moun ki gen kapasite, ki fè efò deja sou peyi sa a, ki di tèt yo ke enterè se pa yon afè de pòch, enterè a se pa yon afè de djòb. Men se pou n konn egzakteman kote n prale, kisa nou vle fè, pou n konn sa n ap fè ak peyi a. On peyi deja malad, mèt. Ban m di w. On peyi deja malad. On peyi moun pa kapab ankò. Ou konn sa k anraje nan kesyon an? Pandan n ap fè makak la, pandan opozisyon degrenngòch la ap fè simagri l la, pandan e klas ekonomik la anlè a li menm, l ap kreye de patikil, l ap bay yon ti mwatye lajan la, l ap bay yon ti mwatye lajan la pou tout moun nan rankont pou li, pou al pwopoze. Le peuple, li rete silansye. Wè lè l fè pote boure pa l la, nou p ap trete l de teworis non. Lè pèp la di non, se sèt, sèt ase. La pa gen okenn moun k ap vin trete l de teworis. Dayè, se nan boustè a pou ta vin trete l de teworis. Ou wè boustè a pa gen tandans sa. Ban m di w yon bagay. Depi nan lanmò Jovenel, ou wè tout moun ap rele anmwe agoch, agoch, adwat, adwat. Ou wè m pa okipe, ou wè m pa rele moun vin pale la. M pa rele moun vin lave tèt yo. Paske m pa ka fè sa, m te di Jovenel Moïse merite jwenn jistis, ke m kite lajistis fè travay li. Ou wè m kesyone sa k ap fèt yo. Men mentnan kounye a, si m nan yon klas politik ki depi lontan ap ban m altènativ, chak semèn s on altènativ, chak wikenn s on altènativ, men Jovenel Moïse a plis ke 12 jou mouri la, nou pa fè anyen, nou jis moutre n pa itil anyen. Lè m konn di ni pouvwa, ni opozisyon, de tenten, nou moutre s on tenten n ye vre. On ekip moun k ap woy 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 pou granmesi chak maten la a. Kòmsi pou m ta kontinye ba nou pale, pou n di kisa? Ba n pale pou m di kisa? Bon nou pa ka antann nou antre nou, nou pa ka chita. Ou konn sa k anraje nan kesyon an? Lèzetazini k ap dirije nou, ki se gouvènè nou an, toutotan pa genyen tibilas lan, li pa alèz non li menm. Toutotan youn p ap dechire lòt, li pa alèz non li menm. Men ann al pi lwen, ann al pi lwen, Romanes. E se youn nan bagay ke m bezwen di oditè yo. Depi ke yo ba w yon solisyon, depi w wè Core Group vann ou yon bagay, konnen ke l pa ka bon pou ou. Fò w klè nan sa. Remonte fil depi lè Core Group egziste jiska dat. W a dekouvri kisa l janm fè k lan enterè Ayiti. Kisa l janm di w ki nan enterè w ou menm pèp. E nou menm sa nou gen ki ta nan enterè pa nou yo, gad kòman yo detwi yo. Donk, se pou n konprann nan kisa n ap rantre, nan ki dinamik n ap rantre la. E se sa k fè mwen menm, m ap di w, ou menm ki jenn gason, ou menm ki jenn fanm, k abite nan katye popilè Lafosèt, k abite jisteman Gonayiv oubyen k abite Senthelèn Jeremi, pa konprann ke sa w wè a se sa l ye. Pa gade bagay la pou konprann ke sa glas la voye ba ou a, pou konprann se sa ki imaj la vre. Reyalite a bokou pli pwofon. Fò w kraze miwa a pou w al gade dèyè a pou w konprann sa k ap pase a. Paske sinema y ap ba ou a la, se ti tonton ak fil ak de bobin papye sik y ap fè fè grimas devan w. Gen de laboratwa k ap entoksike menm près entènasyonal la. Y ap fè w konprann tout kalite bagay. Y a on semèn, se te Sanon ki te mèt, sèl mèt e sèyè abò. Kounye a, yo di w misye t ap travay pou yon fi. Apre sa, men reyalite a yo poko janm di w. Yo poko kesyone l. Mesye Jovenel Moïse en danger, il a appelé le chef de la police. Mesye Jovenel Moïse en danger, il a appelé le chef de la sécurité présidentielle. Mesye Jovenel Moïse en danger, li rele kòmandan USGPN nan. Mesye Jovenel Moïse en danger, li rele ansyen PM ni ki genyen de polis avè l lakay li. Sa vle di, ke l komisarya Petyonvil, depi prezidan an te lanse premye alèt la, chèf lapolis la te dwe di tout nèg ki nan komisarya a repòte yo Pèlren 5 le pli rapidman ke posib. Nèg ki nan USGPN, se paske gon bagay pou nou eklèsi, gon kesyonman pou nou fè, gon jan pou nou gade bagay la, pou nou konprann veritableman dan premye tan sa k pase a. Men sa k pase a pase deja. Nou pa pral resase l, nou pa pral kriye, nou pa pral pran chaple. Non. Nou pral bati lavni. Nou pral bati lavni paske lè lanprè mouri, yo fè nou okilte yon ansanm de bagay, yo kraze pwojè leta nasyon an, yo enplante yon sistèm. Jodi a, ou ta kèlke segond pou te chanbade totalman sistèm sa a. Yo ba w yon distraksyon, yo ba w okipasyon, paske sistèm nan antretan li menm, laboratwa ap reflechi pou l wè kijan l ka pase sou ou, kijan l ka woule w, kijan l ka mete w lan yon sitiyasyon pou li wè egzakteman kouman li ta kapab regle sa avèk ou. Se sa k pi enpòtan pou konprann. Paske se ou menm kòm pèp ki pou deside de kisa w ap fè avèk tèt ou. Si w pa deside l konsa, ou pa gen okenn kote w prale. Paske reyalite w, se pa kiyès ki pral pèmèt ke w jwenn yon djòb non. Paske gen yon pakèt nèg ou wè k ap bat la, se paske yo rann yo kont de yon pakèt bagay deja wi. Si se yon gouvènman de tranzisyon, yon gouvènman de ripti ki fèt la totalman, premye bagay l ap fè a, l ap kòmanse pa met lòd nan administrasyon piblik. Pakèt konsiltan, pakèt chaje de misyon, pakèt bagay ke w genyen la yo ki pa vle di anyen yo, y ap mete tout de kote pou pèmèt ke Leta a kapab fè yon rantre pou pèmèt ke w al oryante bidjè nasyonal la apati de septanm vè yon lòt bagay. Si se yon gouvènman tranzisyon e tranzisyon vè ale vè la ripti ki vin fèt la veritableman, 10 nèg ki sou bisantnè ak lonmen tèt yo senatè yo, y ap pap peye yo paske gen yon lòt bagay ke nou pral fè ak lajan an. E nou pral ranje kò nou pou ke gon konsètasyon ki fèt pou n al yon kote. Si se yon tranzisyon de ripti ki fèt, pakèt nèg ki sou pewòl Palè Nasyonal, Primati, k ap vann nanm yo dèyè mikwo yo, gouvènman ap pibliye jisteman tout lis kontra ke yo gen nan men yo, tout lis lajan ke yo fè sou do w, ou menm kòm pèp ayisyen. Se sa yo wi pou ap chèche konnen. Kou jan fè mèt Doval pa ka jwenn di 6, kouman fè Gregory Saint Hilaire pa kab fè jwenn 6, kouman kontra e kat dèmalòg la te fèt. Gon ansanm de bagay pou chèche konnen. Paske se nan konbat koripsyon an ke w ap venk sistèm nan. Paske se nan mete des garde-fous, se nan pran des initiatives pou w rekipere sa k pou Leta ke sistèm nan pral rann li kont ke veritabman ou menm kòm pèp, ou deside fè yon bon an avan, ou deside al nan yon direksyon pou fè tèt ou e pou fè nasyon an vin yon nasyon tout bon. Toutotan ke se pale anpil w ap fè, toutotan ke se chire pit w ap fè, toutotan ke w ap kite de twa ti vakabon y ap manipile yo, yo mete yon kostim sou yo, yo ba yo ti kòb, y ap mache jape, y ap fè reyinyon, y ap fè lòbèy, peyi a ap rete lan nwasè kote li ye la. Li endesan pou nou jodi a kòm pèp aprè 12 jou ke mesye Moïse tranzite, pou peyi a pa gon chèf de gouvèneman ki pou di men kote nou prale. E mwen m ap klè avèk ou oditè, oditris. Mwen di w depi yon nèg vin pale w de l pral nonmen prezidan pwovizwa, e paske l pa anvi anyen chanje. Li gentan wè l nan palè, li gen gazolin, li pral lonmen moun konsiltan, chaje de misyon, bagay, eksetera. Nou pa bezwen tout konplikasyon sa yo. Jodi a, pandan dezan, peyi a bezwen yon lòt gouvènans, yon lòt direktiv, yon lòt administrasyon. Rousseau Ezechiel. W ap koute Radyo Mega gwo radyo a, li fè dizè. Radyo Mega se pi gwo rezo radyo ayisyen gen sou latè. Nou sou tout peyi a nèt, Pòtoprens nou sou 103.7, Okay nan depatman Sid nou sou 89.3, Jeremi Site Powèt la nou sou 89.1, Pòdepè ka madanm ansyen prezidan repiblik la Jovenel Moïse nou sou 95.5, Gonayiv Site Endepandans peyi nou nou sou 106.3, Okap Ayisyen dezyèm vil peyi a nou sou 107.3, lakay mwen Jakmèl nou sou 92.1 e se sou menm 92.1 sa nou ye Senmak tou nan Bastion radyo a lakay li nan North Miami Beach nou sou 17 00 AM. N ap gade zanmi oditè reyalite nou. N ap gade zanmi oditè 12 jou aprè Jovenel mouri opozisyon an, elit entelektyèl la, elit klas politik, klas ekonomik lan youn pa ka ban m yon altènativ. 12 jou aprè lanmò Jovenel M pa bezwen pale pou klas estidyantin nan, les étudiants. Bon, sa sanse disparèt li menm. Men m raple m etidyan yo an 2004. M raple m sa. Donk, la sosyete sivil, la sosyete sivil, ou konn yon deba pou n fè la a? Ki moun ki nan sosyete sivil la? Ou wè sa? L ekstrèmman enpòtan. Ki moun ki nan sosyete sivil la? Ki gwoup moun lè m wè yo, m a di sa a reprezante la sosyete sivil? E pa Rony Desroches m ap pale non. Kòmsi ou pa t janm konnen depi yo di sosyete sivil isi e Rony Desroches ou pa t konn sa? Oke. Se pa de Rony Desroches m ap pale. M ap pale de moun, m ap pale de ekip, de sektè, de estrikti òganize ki konpoze la sosyete sivil. E li enpòtan pou omwen nou di tèt nou, nou gon minimòm sou kesyon sa a. Fò n gon minimòm sou kesyon sa a. Paske se pa chak gwoup moun ki di tèt li gon òganizasyon e afè sosyal te rekonèt li, oubyen ki pa menm al nan afè sosyal, ou rele tèt li la sosyete sivil. Li pa ka konsa. Hein? Paske la sosyete sivil la konpoze de yon grand varyete aktè, donk degre òganizasyon yo li varye. Ok? Dans les années 80, lè yo konn ap pale de la sosyete sivil, yo konn ak de mouvman sitwayen. E epòk, dans les années 80 m ap pale nou, lè sa gen de òganizasyon, gen de òganizasyon dans la sosyete sivil ki te kòmanse afime yo avèk de mouvman sitwayen kont rejim an plas la. E lè sa a, w ap wè tout moun ap pale de òganizasyon sosyete sivil. Kiyès yo ye? Hum? Kisa la sosyete sivil vle di? Ok? Se yon ansanm de asosyasyon a karaktè non gouvènemantal e a bi non likratif k ap aji kòm de gwoup de presyon pou enfliyanse politik gouvènemantal la nan yon sans favorab nan enterè popilasyon an. Men nan kounye a, ann gade ann Ayiti la, kiyès m gen oubyen konbyen m gen? De gwoup ki jisteman, oubyen de asosyasyon a karaktè non gouvènemantal, a karaktè ki non likratif, k ap egzèse de presyon, de presyon pou ke aksyon gouvènemantal yo ale nan sans favorab avèk popilasyon ayisyèn nan. Men nan kounye a, nan sosyete sivil pa nou an nou menm, kisa n vle, kisa n vle bay? Kisa, konbyen nan òganizasyon yo ki pran pozisyon, ki te yon gwoup de presyon nan, anfas ekip ki la jisteman pou di peyi a non, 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 atansyon. E se pa direksyon sa pou n pran, hein. Se pa direksyon sa pou n pran. Se la pou n ale, se la pou n ale, se la pou n ale. Ban m 10 pa egzanp. 10 gwoup de presyon, 10 òganizasyon de presyon, 10 asosyasyon de presyon ki te kanpe anfas ekip Jovenel Moïse la la a pou l di l jisteman non, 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 se pa la pou n pran, men ki direksyon pou n pran. Lopozisyon di, le rôle de l'opposition a dénoncer men pwopoze osi. Kote yo? Kote yo? Ou konn tande lòt la di la chute d'un empire fait la montée d'un autre. Èske w konnen gen de moun ki ka di tèt yo, se konsa menm pou Jovenel te mouri, pou montre elit ekonomik isit oubyen klas politik isit la, se yon ekip moun ki pa gen anyen pou yo fè, k ap blo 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 nan radyo. Se kòmsi se konsa pou Jovenel te mouri jisteman pou yo te wè elit ekonomik e peyi sa a, laklas estidyantin, yo pa t gen absoliman anyen an tèm de pèspektiv, yo pa gen anyen nan tèt yo ke kaka kalbas. Se konsa menm pou Jovenel te mouri, pou yo te montre nèg sa yo pa t ap itil anyen, e kòm de fèt yo pa t regle anyen, yo pa t gen anyen kòm plan. Epi y ap rele yo politik, y ap rele yo lidè. Lidè kisa? Lidè kisa? M te di l sa wi. Yo tèlman magouyè, yo tèlman ap defann enterè pèsonèl yo, yo rive yon kote, yo di tèt yo, bon pa gen pwoblèm, il faut faire quelque chose, e n a pral regwoupe tèt nou an sa n te kapab rele les pôles. Oubyen les pôles politiques. Kote pôle politik yo? Konbyen pôle politik ki genyen? Si ta gen 4 gwo pòl politik, si ta gen 5 pòl politik, poukisa 5 pòl politik yo chak pa ka vin yon pwopozisyon? Ann di 5 pòl politik, nou chak vin yon pwopozisyon, nou chak voye 4 moun. 5 fwa 4, 20. Nou fè yon bèl rankont, nou di avèk pòl politik sa yo, men pòl politik sa, men sa w pwopoze. Pòl politik sa, men pwopoze, men sa w pwopoze, men pòl pwopoze. 20 moun reyini, yo di men sa n adopte. Lasosyete sivil, men lasosyete sivil, men kiyès ki konstitiye pwopoze. Mwen gen 20 asosyasyon, 20 òganizasyon, 20 gwoup de presyon ki konstitiye lasosyete sivil. Ann fè yon rankont. Men sa n ap fè, men sa n ap fè, men sa n ap fè, epi nou di ann avanse. Jan m ap di l la, l pa fasil konsa. M konnen tèlman gen nèg ki abolotyo. Tèlman gen magouyè. Tèlman gen magouyè. M konnen l pa fasil. M konnen reyini 100 moun yon kote pou di tèt ou w ap debat sou yon sijè, kisa sa ka bay? E se sa ke m te di ke si n te gen yon ti nwayo de pwofesyonèl ki pa lan politik, kote k ap mete la ki pou rann peyi a yon sèvis. Se tankou m ta ka di w yo ta yon ekip moun ki vin la, ki vin di peyi a, nou menm kòm gran konseye, nou menm kòm, m ta ka di, lè, wè, nan, an Afrik, lè yo di à l'ombre du baobab les vieux, se yo menm ki oryante vilaj la. Se tankou nan menm sitiyasyon sa a nou te, nou ta ye jodi a. E sa ke m di gen de moun, vi laj yo, vi sajès yo, vi pase yo, ou ta rele yo la, ou mete yo chita, epi w di yo men sa peyi a ap chèche, men ki pwofil moun y ap chèche. Yo p ap chèche pwofil blengendeng. Yo ap chèche pwofil mètdam. Y ap chèche pwofil yon Ayisyen, de Ayisyen, twa, kat Ayisyen ki genyen dignite, kapasite, konpetans ki ka gade blan an nan je, ki pou kòmanse pa di l, premyèman, nou vle laverite sou sa k pase a. Dezyèmman, nou vle pa foure bouch ou lan sa k pral pase ann Ayiti a, pou ke Hillary Clinton pa vin enpoze nan kenn vomisyon ankò kòm prezidan. Nou vle genyen yon moun lan tèt Leta a kòm premye minis ki drape l de dignite nasyonal la e ki di, men peyi a, men sa n pral reyalize pandan 18 mwa, pandan 24 mwa ke nou la a pou nou avanse. Se pa afè de kouri goumen pase tout nèg bezwen vin depite, tout nèg bezwen vin majistra, tout nèg bezwen vin senatè, tout nèg bezwen minis, direktè jeneral, konsiltan, chaje de misyon. Nou gen yon pakèt bagay ke nou kreye pou n fè ti zanmi plezi, men n poko wè Ayiti a. Jodi a n ap pale d Ayiti, n ap pale d yon peyi. Nou gen de dosye trè enpòtan ke nou pral vin sou yo. Ayewopò, pa egzanp, kote ke gen yon gabeji total k ap regle la, se yon bagay inimajinab. Fòk nou dekòtike sa. Fòk nou dekòtike sa k ap pase anndan LONA, sa k te pase, sa k ap pase, pou nou rive konprann, pou peyi a kab resezi l, pou peyi a soti nan sezisman an. Paske se vre ke w sezi, ou bwè te vèvenn, men w di tèt ou apre 12 jou, emosyon pa kab sou ou toujou. Apre 12 jou, apre 13 jou an, li lè pou ranmase karaktè w a diyite w, pou di tèt ou ke w pral goumen, ke w pral bat, paske peyi a Li bezwen w, l ap tann ou, li konte sou ou. Se sa ki enpòtan pou ou. Èske foli w se rete la a, tann on nèg ba w on djòb pou w avanse? Oubyen èske ou genyen on bagay ki enpòtan pou w fè pou w di tèt ou men kote w prale? Se sa wi ki enpòtan pou ou. Èske w ap deside bat paske w gen on peyi? Èske w ap deside bat paske gen on pwojè Leta nasyon pou w mete sou tab la, pou w enpoze l, pou w konstwi l? Èske w ap deside ke 2 milya e kèlke dola Petro Caribe a, w ap pral chèche konn sa k pase ladan? Kouman Lamòt fè leve kòb 25 sat li foure lan pòch li ak Ti Olivier? Ou pral poze tèt ou kesyon kouman bidjè nasyonal la fè pandan 17, 10 dènyè ane li pa rapòte Leta anyen, li pa fè okenn enfrastrikti? Kisa w pral fè? Kijan ou menm ou pral òganize tèt ou pou gade pou wè tout gabji k fèt la a pandan 5, 10, 15, 20 dènyè ane, kouman w pral korije yo, kijan w pral avanse pou yon lòt gouvènans, pou yon lòt peyi, pou w ka fè Leta nasyon? Mwen menm m panse se moun sa yo pou nou gade. Moun k ap konstwi de kolektif. Moun k ap viv avèk de pwopozisyon. Menm nan pwopozisyon m li gen de moun m li m ri. Gen de pwopozisyon m wè yo bay la, gen de moun mwen li wi. Mwen li epi m fin gade moun yo, m li yo m ri. E m di tèt mwen, m ap imajine m Jovenel Moïse nan mègde kò m nan, nan mègde m twòp. 8 fevriye m leve m ale. M wè jiskaprezan palè a t ap vid. Wi. E m ba w garanti, youn nan bagay Jovenel te ka fè pou l te kraze opozisyon an se di m demisyone. Opozisyon an tou kraze, tou divize. Paske yo pa t ap ka antann yo jisteman pou yo te gen yon sòti, yo pa t ap ka antann yo pou kòman pou nou pran pouvwa. E yo chaje altènativ. Chak jou se yon akò. Chak jou se yon altènativ. Altènativ konsansyèl, pase nan DIRPOD, akò 21 jwen, akò Maryòt, akò radòt. Absoliman anyen yo p ap regle. Men yo pa fè akò kont koripsyon. Yo pa, non, men, se akò chak nèg ap fè yon akò pou di, sa w ap pran menm. E APN k ap pou ou, se entèl k ap pou ou. E sa y ap fè, se sa k akò. Alòske nou pèdi. Kounye a m espere n a wont, n a sispann pibliye non militan k mouri yo, paske se nou menm ki koz yo mouri pou granmesi. Yon ekip moun k ap bloglodo, bloglodo, bloglodo nan radyo, absoliman anyen, san pwogram, san pwojè, chak gon Ayiti nan tèt yo k diferan. E lè Ayiti pa w la, lè w ta vle kole l ak pa lòt la, non l pa bon. Se pa l la k bon. Di tèt ou konbyen militan k genyen ki mouri sou konsyans nou. Di tèt nou konbyen moun ki pran bal, ki pèdi yon pye, pèdi yon ponyèt, pèdi je yo nan sou konsyans nou. Non, lè sa a, si n pa pran konsyans, n ap jis parèt kòm de kriminèl. Si n pa pran konsyans, n ap jis parèt kòm mechan. Twòp moun mouri nan batay sa a pou jiskaprezan nou kontinye ap fè makak ankò. Nou kontinye ap batay pou enterè pèsonèl nou. Twòp moun mouri. E se yo jisteman k ap jistifye pozisyon blan an. E lè blan vini l enpoze non moun, pyès moun p ap ka di l anyen. Paske nou menm, premye bagay la pou n ta fè, se tèt nou pou n ta met ansanm. Se nou menm ki pou ta chita pou n di blan, non, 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 ou pa ka vin fè sa la, men sa n chwazi nou menm, men sa n genyen kòm pwojè pou peyi nou. Nou kite pitit moun yo mouri. Hein, konbyen moun ki mouri sou channmas la? Konbyen militan k mouri sou channmas la? Konbyen k pran bal? Nou pèdi 4 ane pou granmesi. Pou n ka fè makak, pou n ka jisteman chache lajan fouye nan pòch nou. Pou n kenbe on bagay anba zing nou. Pou n jisteman moutre se nou k pi bon. Nou pèdi 4 ane, n lòk peyi nou, se si nou, se la nou batay. Se vre la batay li merite fèt. Fò n chanje, fò n fon batay pou n chanje mòd de vi nou, fò n fon batay pou n chanje. Wi men klas politik sa tou merite chanje. Son klas politik moribond, anyen yo p ap regle, y ap prepare eleksyon. Anyen yo p ap regle, yo aktyèlman la yo nan rankont la, yo chak ap fon bagay diferan. Epi moun yo mouri menn. Jèn gason, jèn fanm pèdi ponyèt, pèdi pye, pèdi je. Lapolis tire kout bal, tire gaz, tire kout wòch, pran kalòt. Sou konsyans yon ekip nèg ki jisteman pa gen anyen nan tèt yo, ki jisteman deside fè lajan. Yon ekip nèg ki pa gen anyen nan tèt yo, ke pa wè lòt bagay ke vòlò. Li pa ka konsa. Peyi n ap fè la. Lè blan mete bòt etranjè l la, lè l vini l enpoze nou la, m pa kwè n pral dan anyen. Se menm bagay sa ki te rive an 2004 la. Lè blan te vin enpoze, e lè yo te di, ok, pa gen pwoblèm, Aristide ale. E lè yo te di, ban n al chita pou l al pwopoze, yo di, non, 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 men moun nan la. Nou gentan gen moun nan. Si Jovenel te demisyone, ou imajine w depi kilè n t ap nan enstabilite? Ann di Jovenel Moïse leve 7 fevriye l ale. Jiskaprezan n t ap nan enstabilite. Sa vle di jiskaprezan anndan palè a pa t ap gon moun? Epi n se lidè. Lidè kisa? Men, Ovanès, bagay la pi konplike ke sa, wi. Ou konn sa k fè bagay la pi konplike? Paske se pa jodi a non pwoblèm nan kòmanse. Pwoblèm nan kòmanse apati di moman kote ke Desalin mouri, Ayisyen pa travay nan enterè Ayisyen. Ayisyen pa renmen Ayisyen. Sa vle di ke nou genyen yon dinamik ki, m ta ka di, vin jenetik lakay nou. Lè lakolonizasyon an, nou konnen ke espas teritwa sa a ke nou menm nèg nwa n ladan an, se pa peyi n, nou reve pou n tounen pou n al nan Ginen. Lè endepandans lan fèt, se Desalin sèlman ki reve pou l kreye Leta nasyon, sa vle di pou l mete nou tout solidè youn ak lòt pou n avanse, pou n konstwi yon peyi. 17 oktòb 1906, rèv sa a etenn, epi depi lè a gen yon chen manje chen. Ayisyen pa vle wè lòt, Ayisyen refize konprann ke gen yon bagay ki rele peyi pou nou konstwi ansanm, Ayisyen refize konprann ke fò nou valorize ti teritwa sa a pou nou fè an sòt ke gen yon myezèt kolektif ki fèt pou tout moun. Se sa k fè, jodi a, nou genyen yon dinamik ki ekstraòdinè. Tout nèg vle pouvwa. Pouvwa pou fè kisa? Pesonn pa konnen. Tout nèg anvi prezidan, minis, direktè jeneral. Paske yo pa gen obligasyon de rezilta, paske yo pa gen le sens du sacrifice, paske yo pa konnen ke sa k ap fèt la la, li egzije ke ou sakrifye tèt ou o sèvis Radio Mega. Nou nan de sitiyasyon eksepsyonèl. Kote ke jodi a, mwen ka konprann ke moun ki opozan, ke moun ki senpatizan, yo fèt pou rann on omaj a on Ayisyen ki te prezidan, ki tonbe. Sa pa vle di pou otan ke yo pral fè Jovenel sen, oubyen yo pral konpare l a Desalin oubyen on lòt. Non. Laverite istorik ap soti kanmenm. Men gon reyalite. Reyalite a se ke fòk nou pa koute on ansanm de tirifèrè, on ansanm de flatè ki kòmanse ap rakonte w de bagay, k ap vann ou on ilizyon ke te gon bagay ki t ap fèt nan peyi a depi sè 10 dènyè zane, alò ke nou konnen l trè byen ke phtk se la koripsyon total, se la kangrèn administrativ, nou rann nou kont ke sa l bay kòm rezilta. Fò nou pa bliye sa. E se sa k fè ke peyi a ap tann sa k rele on tranzisyon de ripti. Peyi a p ap tann de nèg ki di w ke l o sèvis e an sèvis blan. Peyi a p ap tann ke se Core Group ki vin la ki lonje on bagay ba li tou fèt. Paske yo pa konn abitye ba w sa k bon. Sinon yo pa ta foure Martelly nan gòj ou. Sinon yo pa ta ba w on pakèt lòt bagay ke yo ba ou ankò. Se sa pou w konprann. Paske m pale w de konplo pèmanan k ap fèt, ki fèt kont peyi a, paske nou se sèl pèp sou latè ki fè yon revolisyon ki chanbarde totalman yon sistèm ki rele sistèm kolonyal la e ki kreye yon repiblik nèg a la face du monde. Se sa yo pou konprann. Ke gon volonte manifès pou yo bòykote w. Jodi a, ou menm ki jenn gason, ou menm ki jenn fanm, ou menm ki pa deside pran kanntè pou al Chili, pou al Brezil, ou menm ki pa deside monte yon vwalye pou al Miami, m ap di w li trè klè. Peyi a ap tann nou. Peyi a bezwen ke nou fè yon gwo konbit. Peyi a bezwen pou nou soti nan sezisman ke n soti a, pou nou di tèt nou, nou pral monte alaso de tout baryè sa yo, de tout fristrasyon sa yo, de tout pwoblèm sa yo ke yo mete anfas nou, pou nou kreye Leta nasyon, pou nou fè an sòt ke Ayiti vin on peyi tout bon, on peyi kote ke chak pitit li gen menm dwa, gen menm devwa, kote ke se lekite ke nou mete kòm paramèt ki pou pèmèt ke moun avanse, moun grandi, e ke nou konnen ke sa k rele lajan Leta a, li fèt pou l travay pou le bien commun, men l pa fèt pou l anrichi de twa nèg, tankou jan l sot fèt pandan Petro Caribe a la, jan l t ap fèt sou Jovenel Moïse la la, pou pèmèt tou senpleman de nèg anrichi tèt yo. M panse li enpòtan. Li enpòtan jisteman pou omwen nou kapab gade kòman sitiyasyon an ye. Paske Leta ki li menm merite chanje a, se de moun ki pou ta gen konpetans, de moun ki kapab, de moun ki konn Leta a k ap ede n retire n nan sa n ye la. Men lè n gade sa n ye la, lè n di tèt nou konbyen moun ki mouri, lè m gade, lè m ap imajine m konbyen moun ki jisteman nan prizon la, swa pou granmesi oubyen pou konviksyon politik yo, ou di elas. An n di tèt nou yon nèg te pran yon bal. Poukisa l ap di tèt, poukisa l te pran bal sa la? Poukisa hein? Yon nèg ki t al nan manifestasyon l pran yon kout wòch. Poukisa l te pran l? Romanes, al pi pwofon non, frè pa m. Non, sa se bagay m ap gade. Non, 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 kòmanse pa di timoun ki òfelen anndan Site Solèy, Lasalin, Okap Ayisyen. Apre masak sa yo, timoun sa, li gon atant peyi a. L ap tann, il est devenu pupille de la nation. Ah, bien sûr. Sa peyi a pral fè pou li. Se sa ki pwoblèm nan. Kisa fanm sa ak vèv lan la, paske mari l mouri, timoun sa yo k òfelen an, kisa tranzisyon de ripti sa a pral ofri yo pou ke gon minimòm de bagay ki fèt pou popilasyon an? Se pa paske yon prezidan ba w yon wout non, ke prezidan an se yon bon prezidan. Paske yo ka ba w yon wout se pou yo maske w. Gen de lè Michel Martelly te konn rive yon kote l di, bay entèl yon moto, bay entèl yon frijidè, bay entèl. Moun yo te konprann se sa k te rele prezidan an wi. Sa te ka fè vote l ankò? Men non, se pou yo pase w lan betiz. Paske jisteman yo pa te entegre w lan pwojè ki pou te pèmèt peyi a avanse. Yo ba w sak diri, yo ba w 2 sache espageti, yo ba w yon ti lit lwil, yo majore pri yo, epi pou yo regle afè pèsonèl pa yo. Tandike ou menm, lan yon minit, ou trè satisfè, paske ou pral bouyi 2 grenn diri, ou pral bouyi 2 espageti, yo ba w yon kit. Men pa t gen yon pwojè veritabman. Laprèv, ou rann ou kont, ou pa gen yon lopital k ap fonksyone la jodi a. Laprèv, ou rann ou kont, adrès peyi a se ak fatra l fèt. Laprèv, ou rann ou kont ke. Lè w pral kote w di, wè depi w rive bò pil fatra sa, wè depi w rive bò ti anba mouda mòn nan, w ap wè yon gwo pil fatra sou bò goch la, li la. Bon, se konsa n bay adrès. E konsa, devan sante nou ye, mayi gate a, e la konsa ministè a ye. Donk, de kisa n ap pale la? E se sa pou nou konprann. E se sa pou nou deside ke nou pral kraze, paske sistèm nan, nou fèt pou nou repran batay la, nou fèt pou nou reprann konviksyon nou, pou nou di tèt nou ke Ayiti pa n nan, se pa konsa n reve l, se pa sa n swete, li p ap ka ret konsa. M panse li enpòtan pou m pran poz la. Men m ap vini sou pati politik. Ou wè pati politik yo? Gen de pati politik isit, m ap mande m si se moun yo ki pati a. M ap mande m si yon moun ki chèf pati a ta mouri, èske ap gen lòt pati la? M ka pran 10 egzanp wi, pou mande si entèl mouri, èske pati a ap demere? E pozisyon moun konn pran sou kesyon sa a, kisa ap fè? M ap pran poz la, Rousseau Ezechiel, Jodson Diogène, Ricardo Fleuridor, n ap tounen nan kèk minit. Vous écoutez Radio Méga.